Bienvenue sur le Rewind Podcast, où le passé est remis sur play et où chaque histoire vous sera contée avec sincérité et authenticité. Cette plateforme repose sur des conversations franches sous la direction avisée de Pipo et Tico. Des voix réelles, des opinions honnêtes, une énergie authentique. Toutes les déclarations exprimées par nos animateurs et invités reflètent essentiellement leur point de vue et ne sauraient en aucun cas représenter la position officielle de Clipshot Studio, ni celle de ses partenaires, sponsors affiliés. Certaines discussions peuvent contenir un langage fort, aborder des sujets et des thèmes sensibles ou présenter des opinions controversées. Ici, aucun jugement. Nous rewindons pour comprendre, pas pour modifier la vérité. Welcome to the Rewind Podcast, where we press play on the past and let every story unfold with honesty. Built on raw conversations led by Pipo and Tico, this is real talk, real opinions, and real energy. All statements shared by our host and guest are their personal perspectives. They do not represent the official stance of Clearshot Studios, its partners, sponsors, or affiliates. Some discussions may include strong language, emotional themes, or controversial viewpoints. Listeners' discretion is advised. This is a judgment-free zone. We rewind to understand, not to rewrite the truth. All right, all right, all right. Today we rewind. No filter, no lies. With Tico and Pipo. Every Tuesday at 8 p.m., live on the Clear Shot Studio YouTube channel. Don't miss it. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à twazyèm ou katriyèm nimewo Rewind. Nou ka menm bliye nimewo a, paske m ti jan enève. Depi w an afè avèk jèn fanm, ou gen pwoblèm. Kèlkeswa pwojè ke w fè avèk jèn fanm nan, li bay pwoblèm. Li gen avantaj li, wi. Men li gen dezavantaj li tou, paske fò madanm al fè makiyaj, penyen tèt, fè makak pou l vin la. Donk, bon, mwen m kòmanse bouke avèk bagay sa, sensèman. Oh, bon, sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Manman m di m son bèl ti fi. Ou wè je nou yo? Y ap travay. Jodi a w p ap serye menm! Paske nou pral fè yon show. Ladies and gentlemen, welcome to Rewind, the podcast where there's no filter and there is no lies. With the handsome, wouch, mesye a met linèt. With the handsome Pipo and Tico, jodi a nou pral gen yon show. Ak sou la. Oh! M sot fè tout dans sa sou ou avè bèl abiman sa epi w mande m sak sou mwen la? Pou mwen w fè dans lan. Hein? Pou kiyès mwen fè l? Pou kiyès mwen sot pase lwil maskreti nan jenou m yo? C'est quoi l'utilité pou mete yon rad sou ou, si m ka rele sa yon rad, epi ou pa ka mache nan lari avè l? Kijan m pa ka mache? Of course m ka mache nan lari avè l. Kote m soti la, e pa nan lari a m soti? Bon, m pa konnen, 2026, men sa e pwovokasyon l ye wi. Listen, it is 2026. Bon, ou wè la, se la ou Haitian Haitian, epi mwen menm mwen Haitian American. Se Haitian American nan, fò w ka pran lari a toutouni. Sa e toutouni, m abiye de tèt o pye. Gade, m menm gen hoodie, si m te vle kouvri tèt mwen, m ka kouvri tèt mwen. Men bagay sa fon sèl ak ou. Men kò m kouvri, kisa w ka wè? Ou pa ka wè anyen. Ann kòmanse show a non. Ann kòmanse show a, tande. Pipo, kijan w ye jodi a? Èske gen jwa nan kè w? Monchè, pa gen jwa nan kè m. Pa gen jwa nan kè m, epi ou menm ou vin gate sa ankò avèk reta w la. Rete. Donk m ap pran yon ti tan, m ap pran vitès mwen avan petèt mwen rantre lan mood emisyon an. Pa gen jwa nan kè mwen e bon, gen bagay pozitif ki pase lan wikenn nan kanmenm. E Barcelone bat Real, sa son satisfaksyon. Li te ban m yon ti kè kontan. E men m fè, m gen 2 ou 3 jou m ap gade imaj e bagay k ap pase Okap yo. E m sipoze w wè imaj yo tou. Natirèlman, m swete w pral revòlte sou tout, w pa pral revòlte sou kote yo ba yo dam nan wozèt la sèlman tou. Paske gon mesye yo fese atè tou. Ah ouais, sa ladan. Wi, sa e mesye a mesye, oh oh. Non, ou p ap kòmanse la, non? Non, ou wè, gen de bagay w ap kòmante, ou ap defann yon prensip. Yo pa sipoze leve men sou kèlkeswa moun nan. M dakò, m dakò. Men gason a gason ka fwape lòt atè. Men ou pa ka pran, ou pa ka katego. Bon, kat jandam, se kat polisye ki fese nèg la atè. Frape nèg atè. Enben, ou pa wè gwosè nèg la tou? Se yon ti sèl ki ba l yon wozèt. Ou pa wè gwosè nèg la tou? Dam nan se yon ti grenn nèg ki ba l yon wozèt. Lòt malere a, se nenpòt 3, 4 moun ki frape l atè. Wi, se yon fil li ye tou, wi. Ou konprann sa? N ap rive sou sa. Ann devlope. Bon, sa w gen la w cho konsa? Non, gen de bagay ki enève m, m te prèske enpasyan pou madi a rive, onètman, pou m denonse sa. Paske ban m di w, Tiko, nou pa ka gen yon peyi kote n ap pran kou toupatou. Nou gen gang k ap teworize yon popilasyon depi prèske 4 an, 5 an, e petèt menm avan. Ou gen Leta k pa janm ka pran responsablite l pa rapò a pwoblèm yo, epi pou jodi a, pou se Leta ki ap britalize sitwayen, pou kèlke rezon ke se swa. Men Leta te toujou ap britalize nou, whether it was mentally, but Wè, men depi 7 fevriye 86, bon, m pa konnen, demach la se te sa, pou n te soti nan kad figi sa yo. Nou travèse 30, 40 an, e aprè 86, nou pa ka nan sa a toujou, e kounye a, jodi a, nou gen yon lòt bagay ki rele rezo, kote ke imaj yo disponib pou tout moun sou latè. Èske w konprann? Leta ayisyen, atravè sè reprezantan, pa ka ap lanse mesaj sa. Kite m klè pou m di ke desizyon ke m pa konnen otorite Okap yo ap pran, minisipalite a oubyen delege a, mwen totalman dakò avè yo. Paske mwen Okap, efektivman, twotwa yo okipe, èske w konprann sa m vle di w la, e konstriksyon yo fèt de manyè anarchik, sa se youn. Men lè nou rive la, gen de lòt paramèt pou nou teni kont de yo tou. Si moun yo anvayi lari a, gen yon rezon a sa. Premye rezon an se demisyon de Leta. Dezyèmman, gen yon disponiblite k pa genyen pou malere a malerèz jwenn espas pou yo fè biznis yo lan peyi sa a. Pa gen mache ki, bon, nou p ap pale de Pòtoprens, menm Okap, pa, Okap tounen yon vas mache, tout lari a, se menm bagay la Wanament. Donk, fò nou striktire tèt nou pou nou bay moun yo kote pou yo fè biznis, pou yo viv, avan ke n ap chase yo tankou chen. M dakò. Donk, men m konprann ke Leta fè yon demach pou l retire anachi a. Donk, sa k ap fèt sou boulva a, m konprann li. Boulva a se yon kote ki gen yon pakèt potansyèl. Donk, jan w ap gade, jesyon l move. Men, nèg ki t ap pale sou boulva a, ki te lan diskisyon yo, misye te gen des écarts de langage vrèman. Misye te gwosye. Èske w konprann sa m vle di w la? Li te mo sal. Ya, misye di de mo sal ke l pa t bezwen di. Èske w konprann? Epi gen yon jan tou pou pale avèk otorite. Men sa pa otorize ou otorite pou britalize yon nèg lan eta sa a. Non sèlman w fin metrize nèg la, pandan w fin metrize nèg la, delege a, reprezantan pratikman de Leta, de la prezidans, lan yon vil pou w ap souflete yon nèg, ankò plis pou ke sa, misye se yon swadizan avoka. M oblije di swadizan, paske lè yon nèg se yon avoka, gen yon konpòtman, il y a un comportement qui vient avec la fonction qu'on occupe. Kounye a, pandan nèg la atè a, m wè gen yon nèg ki fout l yon kout pye, oke, sa te revòltan kareman, epi yo trete misye tankou yon chen. Men m rekonèt ke misye te gen des écarts de langage. Kounye a, lòt jou pale m de sa, m pa t wè l. M pa t wè l, epi se avan m vin nan show a la, sou telefòn mwen, m ap gade fi a yo britalize a. Mesye malerèz la pa di anyen ki deplase. Li pa gen yon écart de langage, li just son moun ki gen tanperaman, ki gen pèsonalite, k ap defann dwa li oubyen sa l panse ki dwa li. Monchè, bagay la lèd pou wè yon otorite ap pale nan zòrèy a moun nan. Bon, menm sa ankò, se bagay vòlè, koripsyon. Kòmsi se kòmsi w ap di moun nan pa pale, pa pale, pa pale. Ou konprann, n ap jwenn yon aranjman. Wè, se bagay koriptè. Kounye a moun nan pa rantre nan lojik ou a, epi pou ou pran yon malerèz, ou se yon gason, pou fout fi a kalite wozèt sa, se pa lan bann kanaval ou ye. Bon, m pa konnen. E menm si ou te nan sa tou. Ya, sa donn anvi. Li ban m anvi vomi, man. Li ban m anvi vomi, sa vle di ke m pa konnen. Bon, ou mèt pale, paske. Bon, mwen menm. Ou mèt vide kè w. M panse ke, literalman, show nou an rele Rewind, men m panse ke literalman Ayiti ap rewind. E ap rewind nan yon tan ke mwen menm, bon, lè m pale avè w, ou pa janm pale de tan sa yo, m pa konprann li, oke? E mwen panse lè gen desizyon t ap fèt pou fè peyi a, oswa pou fè Okap avanse, se pou yo panse de the consequences. Pa vre? Paske si nou vle fè sa nou bezwen an, e pou nou konnen ke nou ta sipoze gon plas ki deja prepare pou machann yo. Paske se yo k lavi a. Se yo k Ayiti a. Rayi chen di dan blan, di sa w vle, gade machann yo, trete yo jan w vle, but se yo ki lavi a. San yo w pap manje, san yo w pap fonksyone, san yo, nan yon sans, ou gon peyi ki bloke. Paske machann sa yo avan solèy leve yo nan lari. Solèy fin kouche yo nan lari. E pa pou pwòp tèt yo yo nan lari. Gade yon peyi, jan peyi a tèt anba. Yo nan lari pou fanmi yo. Yo nan lari pou pitit yo. E tou, yon gason, ou soti anndan yon fanm. Pou panse ke ou ka mete men w, enswa pouse, enswa met men w nan kòlèt yon fanm. For me, nou rive nan dènye degre a. Bon, nou depase l menm. Men, e, ou menm k ap gade sa la, nou la n ap denonse l. Men ki rekiperasyon pou sosyete sa ta fè de imaj sa yo? E m pa konnen, nou menm ki andeyò d'Ayiti, èske kòlè nou yo pa rapò a imaj sa yo, li ka limite a de twa moun nou di sou rezo a? Paske m pa konnen mwen menm, mwen m fatige si w vle a pale anpil, plenyen an. M panse ke m pa retire tèt mwen nan sa m ap di a tou, paske se sa m ap fè tou. M panse nou rive nan stad kòmsi pou nou poze dè aksyon tou, pou nou denonse, pa sèlman denonse bagay sa yo, il fo ke nou gen dè aksyon nou poze. Paske nèg ki fè sa a, m pa konnen, kòmsi yon nèg fin fè sa, epi m pa konnen ou o pouvwa toujou, demen, kòmsi de rien n'était, kòmsi ou al nan biwo, ou al travay, kòmsi nan figi tout moun ou se yon otorite, ou fout yon nèg yon souflèt. Wi, men ki lòt vrè. Yon nèg ke w metrize, epi kounye a yon jèn fanm, pandan ke lèzotorite de la, moun ki la pou bay moun sekirite la, epi yon malerèz ki, yon malerèz, k ap chache lavi, k ap chache lavi, k ap defann tèt li, e efektivman nou pa ba l kote pou l eksprime l, nou pa ba l kote pou l viv, epi pou yon otorite fout nou wozèt menn. Donk, endinyasyon nou an, èske se petisyon pou n fè? E nou menm ki andeyò d'Ayiti. Petisyon. M pa konnen. Ayiti? Kòm kounye a, se yon bagay ki fè m mal lè mo sa soti nan bouch mwen, kòm kounye a. Pipo, ou kòmanse twò ameriken pou mwen, wi. Paske m tande bagay petisyon. Ayiti. M pa konnen se mande m mande w. Se paske tande byen sa m ap mande w la, m ap mande w kisa nou menm andeyò de Ayiti n ka fè. Kòm kounye a m pa an Ayiti, m pè di m p ap viv Ayiti, paske pou mwen m se yon dyaspora. Se an tranzit mwen ye la. Non, mo sa sonnen mal. Dyaspora pa respekte dyaspora. Non, mezanmi gen deyò. M apèn si m gen yon 3 zan deyò, monchè. Enben, dyaspora w ye, wi. Bon, wi, wi, bon, ok. Donk, men kisa n ka fè de leksteryè? M poze kesyon an plizyè fwa. Ou menm, pa egzanp, ki entegre nan kominote ayisyèn nan, kisa w panse n ka fè pou Ayiti d'une manière générale, men pou nou denonse tip de bagay sa yo, pou moun yo santi yo pa konfòtab, pou yo alèz konsa pou yo ap fè l? Qu'est-ce qui pourrait être fait? Wi, denonse yo, but vrèman, sa m panse, m panse nou rive nan yon pwen kote ke n ap pale, men a kiyès n ap pale a? E swa kiyès k ap tande nou? Ou konprann? Ki aksyon vrèman vre ki ka fèt? M panse ke e vrè aksyon se dyaspora ki pou ta fè l, men nou nan yon peyi ki bloke. Kote anpil moun pè pou y al nan peyi a. Ou konprann? Paske at the end of the day, se nou menm, se dyaspora a ki gen the resources e the capabilities pou fè anpil chanjman. Men, nan yon sans tou, e kòm yon dyaspora, nou pa vrèman konnen sa k ap pase nan peyi a paske nou pa nan peyi a. Non, men èske w panse tou ke dyaspora ka just chita, li ret tann Ayiti ranje epi pou l vini? Èske l pa gen yon enplikasyon pou l genyen lan ranje a? Wi, men èske lè y ap fè, lè y ap vote, èske dyaspora a ka vote? Enben, se sa, tout sa se de konba pou nou mennen. Se konba pou nou mennen. Wi, konba a, kote w ap kòmanse. Lwa sa se yon lwa ridikil li ye, lwa dyaspora pa ka vote a, men premye moun li konsène se dyaspora. Donk se Wi, paske se nou menm k ap fè peyi a fonksyone, k ap fè l mache. Se nou k pou goumen pou dwa nou. A kiyès nan moman an? Ak sistèm nan, ak moun k ap dirije peyi a. Kiyès k ap dirije peyi a kounye a? Mwen menm se gang k ap dirije, ou bezwen m al chita avè youn nan gang member yo? Enben se sa m di nou, èske fò, èske nou n ap fè tout vi n antanke spektatè, n ap gade, epi n ap ret tann li ranje anba a pou nou, ki moun ki pral ranje l pou nou la? Ou wè jan m renmen pale anpil, m resi pa gon repons pou ou. Se pa konprann m pa konprann pozisyon w lan, men m vle ke nou rive yon kote nou rann nou kont ke yo pa ka ranje l pou nou. Nou oblije gon bagay nou fè. Semèn sa kòmsi m ta di w m pale avèk anpil nèg k ap di w, monchè bagay yo pral chanje wi, blan an pral dis, blan an pral dat. Se bagay ki pi fè m mal ke Ayisyen pa rapò a istwa nou. Depi aprè nou pran endepandans sa, pou sa blan fè nou nan tout istwa nou, epi pou jodi a nou ap tann solisyon nan men blan. Bon m tande Trump pral Ayiti se vre? Bon, m pa konnen non. Bon, mwen menm gade wè, mwen menm se kretyen m ye, men tout nou menm sa nou sèvi nou bay yo, depi Trump antre Ayiti. Gade, si n ta kite Trump soti Ayiti byen kanpe, byen e jèn gason, pèp ayisyen an, sa m t ap di a, m pa kwè m ka di l sou podcast la. Vrèman, nou pa ka di l sou podcast la. Non, vrèman, nou pa ka di l sou podcast la. Paske mwen panse ke, e m toujou di sa, m toujou di l an anglè, it's gonna take us to save us. Se nou menm sèlman ki ka sove tèt nou. Si Trump vrèman vre pral Ayiti, Trump pral defann bagay ameriken, bagay peyi l. Non, men se yon pawòl tou. Afè Trump pral Ayiti a, m kwè se yon pawòl. Bon, pawòl, pa pawòl, but you know. Fò n pa releye bann vye rimè sa yo tou, paske mwen menm mwen fè nouvèl anpil, e tout wikenn nan la m Bon, Trump pa pral nan shithole, paske e sa yo rele l. Pawòl sa pa pale ditou. E sa yo rele l. But m panse, epi tou, mwen panse gen yon devwa nou sipoze fè. Menm jan nou di nan show a, nou anrejistre tout bagay, men nou pa pale tout koze. Ok? Gen de seri de bagay k ap pase lakay nou, nou pa ta sipoze share li nan rezo sosyo. M wè l trè lèd. Paske sa k vin pase, the more ou share yon bagay ki lèd de Ayiti, lè w al nan Google, w al tape Ayiti or whatever, se imaj sa yo t ap parèt avan. Avan lòt bèl imaj yo. Nou pi e. Nou prèske pa gen bèl imaj ankò tou wi, fò m di w sa. Bon, nou pi rapid ap poste yon bagay negatif ke nou poste yon bagay pozitif. E si nou vle pou nou rive nan yon pwen kote tourism se yon bagay nan peyi nou, paske ann pran yon peyi tankou Jamayik, e pa pale m ap pale Jamayik mal. Ou panse Jamayik pa tèt anba menm jan Ayiti tou? But yo smart. They understand tourism e how to market, ou konprann, pou lajan antre nan peyi yo. Non, m dakò avèk ou, men yo gon minimòm tou. Nou menm nou pa gen anyen non la. Sa vle di ke kounye an jwenn yon kote Ayiti. W ap di yon bagay konsa, moun Okap yo ap vin pou ou. Non, men moun Okap yo ap bay tèt yo manti. W al Okap, Okap se salte mentnan. Nou se Okap nou soti la, Okap se yon vil ki sal, ki pa pwòp. Se pou sa m di w m konprann tantativ ke Leta ap fè pou l eseye mete lòd la. Lòd nan dezòd. C'est une bonne chose. Men Okap, moun Okap pa gen okenn mwayen pou bat lestomak. Moun Okap ap bat lestomak yo pou istwa yo, pou pase yo, pa pou jodi a. Pa pou jodi a. Se vre ke si w al dans le sud, w ap jwenn de bèl kote pou gade. Jakmèl. Tu vois, w ap jwenn de bèl kote, men gen trè peu de kote ki gen yon antretyen, si w vle, sou yon baz regilye. E kote sa yo tou pa gen pouvwa dakèy. Se kòmsi m ta di w de bèl zòn tankou lan kot sid la, ou pral de kote tankou Pòtapiman, se mèveye. Men se pa de kote ki gen chèn dotèl, se pa de kote si 100 moun debake Pòtapiman yo lan kouri wi. Si 100 moun debake Pòtapiman yo lan kouri. Pa gen otèl pou resevwa menm 50 moun. Èske w konprann? Bon, sa m di a la, m spekile un peu, men gen de moun tankou Valéry Numa, nou voye yon kout chapo pou li, nou wè ki menm agrandi espas li a, tu vois, k ap fè de bèl bagay dans le sud, men se pa sifizan. Yeah, that's not enough. Sa vle di, tu te rends compte que la République Dominicaine, 2025 lan, se pi grann destinasyon touristik Karayib la, wi. Of course. Men m panse si chak moun, m panse si chak moun te fè pati pa yo, ok, mind your business, fè pati pa w la, nou te ka kòmanse wè chanjman. Paske reyalite a, se ke, tankou mwen menm, mwen ekri liv timoun. Si m chanje yon vi yon timoun, kote li pa t renmen li liv, kounye a l vin renmen li liv, I'm happy. I've made a change. M panse ke defwa nou panse ke the change should be a, kijan yo di mo a, gon mo pou li, wi. But it should be instantly. It's like boom, bam. Se kòmsi w al nan gym, w al fè egzèsis, premye jou a ou fè 100 sit-ups, demen si Dye vle w ap gade vant ou nan. Chanjman pa ka fèt enstantaneman. Yeah. Se yon pwogresyon. And you need to have a plan. Ayiti pa janm gon plan. Haiti lives, bon, mwen m pa menm ka di day to day, minute to minute. Ok, mwen konn pwoblèm m gen avèk ou lan tout sa w ap di yo la ki vre. Pa egzanp, lè m ap pale de liv ou a, m pale anpil de liv ou a, m renmen demach la. E tout sa ki gen rapò a edikasyon pou timoun, m panse se yon bagay ki merite aplodi, tankou nou kapab aplodi pwojè Jacques Cadet a. Èske w konprann? Li Ayiti, e Okap, òfelina, ede timoun, e gen de lòt pwojè tou. Gen de lòt pwojè, e m kwè gen yon pwojè lan Miami an la ki ouvri de lekòl pou timoun, bagay klinik, se byen. E men aksyon izole a pa ka sove nou. Se sa k trè enpòtan. Sa vle di ke ou fè yon, mwen menm m te gen dwa tonbe site de twa ti bagay m fè tou. Men l pa sifizan. W ap jwenn anpil moun ki a tit pèsonèl ki fè de bagay. Tankou jan m di w li an, lè m ale lan Plato Santral la, m wè anpil bèl bagay, m wè anpil bèl pwojè. M wè fèm agrikòl, m wè de bèl pwojè k ap fèt. Men toutotan ke nou, sitou o nivo de la dyaspora, nou pa reyisi antann nou sou yon bagay. Collectively. Yeah. Pou nou gen yon panse kolektiv, pou nou gen menm diskou, pou nou antann nou, men sa n pral fè ann Ayiti. Paske mwen, je pense que c'est important. Enben, sa e pi gwo pwoblèm nou genyen. Enben, fò n rezoud li. Bon, mwen menm, e sa fè m di konsa. Fò n rezoud li. Wi, men nan tan n ap fè pou nou jwenn solisyon sa, si chak moun still ka fè ti sa y ap fè l la, fè l until. Wi, men se byen. You know, don't stop. Yes, se sa m di w, men se pou sa m di w ke nan faz nou rive a la, Tiko, fò n jwenn fòmil la. Fò n jwenn fòmil majik e m p ap preche dans le désert ki pèmèt nou mete tèt nou ansanm. Mwen kwè ke pa egzanp gen anpil jèn ki sou rezo a, fò yo ka mete tèt yo ansanm pou yon kòz. Nan tout domèn. M rete kwè ke fò gen yon priz de konsyans, si m ka rele l konsa, o nivo de sektè atistik la. Kote ke nèg yo ta bliye tout sa k divize yo e ke yo, sa pa vle di yo pral zanmi, men yo tout antann yo sou yon koz ki rele Ayiti. Lè m panse ke nou gen plizyè mesaj k ap soti de partou otou de Ayiti, mwen m panse ke nou ka degaje yon solisyon, nou menm ki andeyò peyi a la. Paske, avan nou resevwa envite a ke y ap fè m siy, yo di m ki rive la, li enpòtan pou m di ke pa gen, gen trè pe de moun jodi a ki pa gen pwoblèm. Gen de djaz la ki an grann difikilte pa rapò a sitiyasyon. Retou yo an Ayiti se yon pasaj prèske oblije. Fò yo rezoud pwoblèm yo. E de gwo djaz ki lan sitiyasyon sa la. Wi, men m panse tou, but ou wè, m vin gon pwoblèm a sa. Gen de atis ki bloke la ki pa ka deplase. M vin gon pwoblèm a sa. Ki pwoblèm mwen gen avè l? Gen atis ki kòmanse pale la, wi se vre. Men ou konn poukisa y ap pale? Paske y ap defann pòch yo. Men si pa t gen pwoblèm to fill up their pockets, they would not speak. Men se rezon ban m, wi, m dakò avè w. Men se sa m di w ke fò nou rive yon kote ke gon pozisyon de kominote atistik la. E pa sèlman yon pozisyon, yon angajman de kominote atistik la. Ban m di w, e m te New York. Depi w pale pawòl sa, atis yo fache avè w. Bon, mwen menm yo pral fache avè m, wi. M te New York. E m t ap pale avèk Gardy. Gardy di yon bagay ki touche m, ki frape m, paske lè l di l la, se avè m tou li t ap pale. Li di, ou konn youn nan pi gwo pwoblèm nou? Li di, Ayisyen renmen Ayiti, men Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Wou! Nou renmen peyi a. Nou renmen sa, you know, sa l pwodui. Men nou pa renmen Ayisyen parèy nou. E lè nou kòmanse renmen Ayisyen parèy nou, pral vrèman gen chanjman. And it touched me. Mwen, pou le prezan moman, an majorite, m panse ke sè jousi, Ayisyen pa renmen Ayiti. Ayisyen pa, anpil Ayisyen, m pa ka di, paske gen de moun ki pasyone, ki malad. E m rete kwè ke gen de moun ki pasyone tou de Ayisyen. Mwen menm, m pa dakò nou. Bon, e pa tout, non. M p ap jeneralize. Se klè, m konnen ke ou pa jeneralize. Men m panse ke se rezon m ba w. M panse ke gon kote ke gon lanmou pou peyi a ki pa egziste ankò. Gon lanmou pou peyi a ki pa egziste ankò. Men poukisa w panse li pa egziste ankò? Se paske moun yo bouke? Paske si w renmen yon bagay, ou reyalize in due time, that love is not reciprocated. Ou pa jwenn lanmou sa in return. You get tired. Pa gen sa lan peyi. Jan nèg ameriken an di a, se pa sa peyi a ap fè pou ou ki konte, se sa w ap fè pou peyi a. Nou pa gen panse sa. Wi, men. Sa dezyèm bagay tou ki enpòtan tou pou nou konprann, se ke jan pou peyi a ye a, se wòl nou kòm sitwayen. Se nou menm ki pou mete l jan nou vle l ye a. How can you love, okay, how can you love something that does not love itself? How can you love someone that does not love themselves? How can you trust someone that does not trust themselves? Diskou w la, li bay enpresyon yon moun ki pa ayisyen. Se la m ye avèk ou. Paske sitiyasyon Ayiti ye a, se moun ki mete l nan sitiyasyon sa a. Se moun ki pou retire l. Il faut que nou retire kò n lan po spektatè a k ap tann yo ranje l pou nou, pou nou konprann ke gen konba. Konba a gen tout bagay ladan l. Konba a gen mouri ladan l tou wi. Of course. Li gen tout bagay ladan l. It needs to be a revolution that's going to be televised. But the reality of it is, until, okay, dyaspora, yo pa wè nou kòm just send us money, resources, this, that, and they see us more kote collectively nou fè pati, you know, de peyi a, de desizyon k ap fèt yo, and all of that, it's gonna be hard to find change. Se kòmsi son dyaspora son ATM li ye, chak lè ou vini, klik, ou foure kat ou, ou pran sa w bezwen, aprè ou vire do. No. Men se sa menm, sa m di w, m konprann sa w vle di a, men tout sa w renmen w goumen pou li. Dezyèmman, mwen menm, dyaspora Ayiti a, fò m di w ke mwen menm, mwen gen yon lekti de li tou, ki ka fè deba. Dyaspora Ayiti a, pou mwen menm, pa envesti Ayiti. Dyaspora Ayiti a envesti nan fanmi l. Sa vle di ke gen yon responsablite nòmalman, nèg la Ozetazini, fò w voye kòb pou pitit ou ki Ayiti, fò w voye kòb pou madanm ou, fò w voye kòb pou fanmi. M pa dakò, m pa fin dakò a sa. An majorite, se sa l'investissement de la diaspora en Haïti. Dyaspora pa gen okenn pwojè kolektif, jisteman, pou Ayiti. Si w ap pran dyaspora dominiken an, yo gen yon pakèt pwojè kolektif, yo gen chèn dotèl, yo gen bagay lekòl, yo gen inivèsite, yo gen dis, yo gen dat. Dyaspora Ayiti a, retire de twa nèg ki fè de twa klinik, men nou pa gen okenn pwojè kolektif. Men kounye a, èske dyaspora, paske mwen m pral di nou, lè n ap pale de dyaspora, ou mosyon tou kout. Nou, Ayisyen, jeneralman okipe fanmi l. Nou wè, kòmsi m ta di w, moun ki Miami, New York, Kanada, an Frans k ap voye kòb Ayiti, paske la dyaspora se pa sèlman Lèzetazini, moun Ozetazini gen tandans bat lestomak yo tankou se sèl yo, a konsène Ayisyen an Frans, li konsène Ayisyen Kanada, li konsène Ayisyen toupatou. Men fò n pa bliye Ayisyen ki Ayiti yo k ap okipe de fanmi Ozetazini tou. Yo anpil tou. Yo anpil de abitan andeyò Hinche k ap voye timoun nan inivèsite Sendomeng, k ap peye lajan, k ap voye timoun Chili. Mwen menm m fè yon tan ki trè long lan vi m, kote ke m de Ayiti etan ke m ap jere timoun Ozetazini. Sa vle di, l'inverse est tout aussi valable. Donk, mwen menm, mwen pa ka di se yon envestisman de la diaspora lè w ap okipe pitit ou, lè w ap okipe fanm ou. Ok, so Paske lajan k ap antre an Ayiti a, se sitou lan sa l antre. Nèg ap voye kòb pou, se pa, ou konprann, il faut que n klè sou sa. Ok, so then that's why, Vas-y. Se sa k fè tou, blan yo, ou pa ka fin rayi yo or just pa vle yo nan peyi w. Because reyalite a se sa, m pral di w li kounye a, paske mwen fè anpil, m te konn fè anpil philanthropy work, al Ayiti, you know, al bay manje, al sesi, al sela, se lòt bò. E, but, lè nou fè l yo, well, although mwen te konn voye al bay jwèt Ayiti chak desanm, but outside of that, m p ap bay manti, anpil fwa, lè m pran trip sa yo m al Ayiti, se paske there was a natural disaster. Ou konprann? Si gon on tranbleman de tè, a hurricane, you know, a storm, then tout Ayiti, tout Ayisyen vle mete tèt yo ansanm pou y al Ayiti, yo fè 2, 3 jou, yo fè yon semèn pou y ap sesi sela. But let me tell you, the NGOs that are run by white people, m pa di yo p ap fè kòb sou tèt nou non, absolutely, paske m konn nan vòl avè NGO, yo nan first class, y ap manje tout bagay, aprè menm se jis nan, jis dèyè a, bò kote twalèt la, dèyè a, kote y ap frape pòt la, m ap pran move sant, bagay sa yo. But, yo nan peyi a 365 days. And don't get me wrong, I want them out of my country as well, paske yo vyolan anpil timoun, yo fè, you know, de seri de bagay. But in the same token too, they still provide a stability ke nou menm, dyaspora, we don't do. Non, m dakò avè w a 100%. Mwen menm, mwen p ap, fò, don't get me wrong, kounye a, paske w ap pale anglè la, fò m ba w ti mo, ou konprann? Fò m ba w ti mo, ou konprann? Talè m pa lage at the end of the day la, nan konsaj ou la. Wow, lòt ankò! Ok. Donk, antouka, ann nou konkli rapidman, men ban m di w, Tiko, e mwen menm, mwen pa yon anti-blan. Pa ditou. Dayè, m toujou di w moun sa, se ke pou le prezan moman, m te gen de twa ti pwoblèm ann Ayiti. M pa bezwen retounen sou sa ki a la baz de deplasman m ki fè m Ozetazini la. Men m pa ka krache sou Lèzetazini paske tan byen ke mal, se la m ye. E m la, li ban m mwayen kanmenm pou m fonksyone malgre tou. M byen kontan w di sa. Donk mwen menm m vle klè sou sa. Donk mwen menm, anti-amerikanis lan, m pa lan diskou sa. Paske mwen menm mwen toujou di gon sistèm politik, gen yon etablishment k ap reyaji yon jan ki pa fòseman reflete la pensée de tout un peuple. Dayè m panse menm bagay la pou dominiken an. Pa egzanp, mwen menm m panse ke gen anpil dominiken ki pa vle wè nou, men konsa gen anpil dominiken ki renmen nou tou. Donk m pa pral antre nan imaj sa. Mwen menm mwen pou yon priz de responsabilite de Ayisyen. Dakò. Nou pa gen anyen n ka fè pou kont nou. E dezyèmman tou, nou pa gen mwayen fè anyen pou kò nou. Paske, qu'est-ce qui se passe pour le présent moment? Rapidman, lè n ap gade sa k ap pase la atravè lemond, nou gade ke nou gen yon prezidan ameriken ki pozisyone l vrèman, ki retounen, si w vle, à la doctrine de Monroe, l'Amérique aux Américains. Li montre ke l prè pou l pran tout zòn nan, e kounye a m gen lenpresyon ke misye depase Monroe, pou m gen lenpresyon se le monde aux Américains. Lè w ap gade de lòt kote, misye ap foure pye l, e pou w remake ke de grann pwisans tankou Lafrans, tankou Langletè, yo anvi di yon bagay, men yo pa gen mwayen pou yo di l, paske Lèzetazini se la fòs pou le prezan moman. Donk, m pa bezwen di w si Langletè ap koube lechin, Lafrans ap koube lechin, nou menm, nou pa ka bay tèt nou manti tou. Donk, se pou nou jwenn jis milye a, pou nou gen yon konpòtman diy, men an etan konsyan de fòs nou e de limit nou. Mais pour cela, il faut l'implication de la diaspora de partout et il faut une vraie implication. E se pou sa m pa ta renmen moun panse ke m ap tire a boulèt wouj sou dyaspora a, pas du tout. C'est pas ce que je fais. Mais je fais appel tout simplement à diaspora sa, dans toutes ses composantes, pou ke nou pran responsabilite nou, pou ke nou jwenn yon mwayen pou ke vwa nou vle di yon bagay lan sa k ap pase an Ayiti a. Se, n a retounen sou sa, Tiko, paske nou gen yon envite ki vin nan kay la. Wi. Donk, se yon fanm parèy ou. Of course. Se yon bèl fanm. On marabou kreyòl. Ah ouais, li gon On fanm djanm, on poto mitan, on fanm vanyan. M admèt ke anpil moun konn di ke antanke jounalis, ou pa gen dwa di bagay sa yo, men Se fè vèt ou. Ah non. Non, sa m konnen. Non, yeah, m Ou pa t menm bezwen di l. Yeah, m pa kache l. M renmen moun nan, m renmen atis la. Wi, m konn sa. Men lè m rale zòrèy li, m rale zòrèy li tou, m toujou rete objektif. Wololoy. M pa ka fè l kado sa, men se yon jèn fanm ke m admire e se yon atis ke m panse ki fè pati des meilleurs. Des meilleures voix, je n'exagère pas. Talè, e konsa w trete m tou wi, sa vle di w renmen m? Ah. Oh! Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ann avanse. Ann avanse. N ap pran yon poz pou nou resevwa e sipèsta la ki pral vini. Wi. Et on vous revient d'ici quelques minutes. Wi, nou p ap di non. Nou p ap di non. Ann ale. All right, all right, all right. Today we rewind. No filter, no lies. With Tico and Pipo. Every Tuesday at 8 p.m., live on the Clear Shot Studio YouTube channel. Don't miss it. Oh, Pipo, m ap vini, ok. W ap valide, wi. Nou retounen nan show a e kòm nou te di w, nou te gen yon fanm vanyan, yon fanm djanm, yon fanm potomitan, yon fanm ki gon vokal ki gade t ap kraze, brize e pa sèl lakou lakay nou an Ayiti, men m panse la Ozetazini nou genyen La reine Tafa ki avèk nou. Mezanmi, sa k fè w bèl? Oh, sa k gen la? M ap swiv ou. Jou m pa mete makiyaj la, wi, jodi a, e pou m te vini, gade. Ou bèl anpil tou. Mèsi bokou. Epi m gade chaje koulè sou set la, m renmen sa anpil. Ou pa oblije fè manti, fò m di w sa. Yo pa oblije w fè manti. Bagay la pa rive jis la. Oh, mezanmi, nou fèk kòmanse, yo gentan kont medam yo. Ou konn sa l ye? Paske se, ou se atis prefere l. Talè a, l t ap ban m anpil konpliman k t ap lage la. M menm danse pou mesye a, wi. Moman w vin sou set la, li pa vle w fè jalouzi, ou wè l ap di sa l ap di a. Pa okipe l, l ap vini, l ap vini, l ap vini. Antouka, Tafa, mwen kontan wè w. E mwen m toujou di li, gen anpil moun ki di ke lè w ap fè sa m ap fè a kòm metye, ou pa gen dwa gen gou. E mwen menm, m panse m granmoun, m gen dwa sa. E m trè alèz m di l piblikman, ou se yon moun ke m natirèlman renmen. E m renmen atis la, m renmen pèsonalite ou, moun ke w ye a. E m twouve w se yon chantez ekstwòdinè. E lan wikenn nan m te gen chans wè w ankò k ap chante lan PHMA. E Tafa fè m kriye deja, li konn sa, li konn sa wi. M p ap fè sa ankò. Bon, m pa ka di sa. Nou gen yon gwo pwojè n ap travay ki pral fè w kriye. Men m p ap fè sa ankò. Tafa fè yon prestasyon, il y a 2 ans de ça, si je ne m'abuse. Il y a 2 ans. 2 ans. Tafa monte sou sèn nan, epi gen yon pwoblèm son. Donk, tout ce qu'elle avait préparé, li pa ka fè l. Epi Tafa enpwovize an akapela. Epi timoun nan depoze yon vokal anndan, sa se dezyèm atis ki fè m sa. Monchè, dlo koule nan je m pa rapò a kalite prestasyon. Mwen, mizik gen pouvwa sa sou mwen. Ok, monchè, dlo koule nan je m, lè l soti deyò a, m di, machè, pa fè m bagay konsa ankò, tande. Ok. Donk, m kontan resevwa ou. Natirèlman, jodi a, nou pa pral pale esansyèlman de mizik. E Rewind, e bon, comme le nom l'indique, mesye, donk tu t'attends quand même à des questions sur de bagay ki pase nan vi w. Donk, nou pral pale de sa, naturellement, san nou pa anmède. Ce qui est important pour nous, c'est surtout ce que tu as tiré de ces expériences. E kijan yo fòje w. Epi naturellement, e nou, Tiko di se old fashion lè m di de kisa nou pral pale. Ebyen, ok, Tiko pale non. E, n ap fè bagay la. Antouka, tout plezi a se pou mwen paske m sou set la avèk de moun ke m vrèman apresye. Bon, se Pipo konn lanmou an deja paske depi lè Pipo konnen m, paske ni piblikman, ni lè li rankontre m an prive, li toujou, li pa janm ezite a ban m tout sipò ke l kapab. Se yon bagay m vrèman rekonesan pou li. Men Tiko se yon moun mwen toujou ap gade. Mezanmi, fi a gade, li se yon modèl. Mannken an gon jan lè l ap monte sou rèd kapèt yo, li tèlman ap defile. M toujou di gade wotè dam sa pou m te genyen, mezanmi. Oh my God! Li bèl, ou bèl anpil. Epi m toujou renmen ap gade w de lwen, ou te fè yon bèl travay nan July 7, m te gade tout bagay, m vrèman apresye sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, nou kontan ke ou nan show a avèk nou aswè a. E nou pral fè yon ti pale tou piti e m panse ke sa ou reprezante pou nou e just jan w panse ke mwen enterese e m panse gen anpil lòt jèn ki enterese tou. E ou just se yon atis ki vrèman poze, men lè w moute sèn ou kraze w brize e m renmen sa. M renmen moun ki vrèman poze e ou pa konnen like they're a quiet storm. Lè m gade w, that's what you are. M te wè pèfòmans ou e lè nou t al nan premiere A Dangerous Seduction. Phenomenal. E pou w te travay avèk, you know, one of my favorite producers, T. Awol. Yeah, he's great. M panse maryaj sa, se te yon bèl maryaj. It's amazing. Oh my God. Lè w ap chante, like, literally, epi ou parèt tankou yon ti prensès sou stage la, epi vwa a, se yon rèn ki antre, se yon king ki antre. M di, wi, lage pou yo! Se sa m renmen nan nou, fanm ayisyèn! Which is funny, paske nou pa t menm gentan pou n fè okenn repetisyon. Nou pa t gentan pou n te fè, it is so funny, nou pa t gentan pou n te fè anyen, a tèl pwen kèlke minit anvan m monte sèn, n ap chèche Ti Awòl, nou poko wè Ti Awòl, paske lè m ekri l, m di kote w, li di, ah, li te soti nan yon bagay ke l al fenk sot èpòt, so Ti Awòl poko la. E m sonje kèk minit avan, m pa konn si gen moun ki sonje, but yo te literalman rele Ti Awòl sou sèn nan, epi tout bagay kanpe, Ti Awòl poko la, until li vini. Paske mwen, m ap di, ok, èske se playback m ap jwe? Èske Ti Awòl ap gentan rive? Nou pa t menm ko konnen. Epi lè m monte, m di, sa n ap fè? Li di, enben sister, degaje w. Wow. Konfyans li mete nan mwen, lè w ap travay avèk de moun ki gen konfyans nan ou tou, li booste konfidans pa ou tou pou w konnen ke, ok, mwen la, piske mwen avèk de moun ki kwè nan mwen, ki konnen potansyèl mwen, e ki kwè ladan, ki ka fèmen je yo sou li, li booste konfidans pa m tou pou m monte, pou m di, ok, m pral fè sa m pral fè a. Se sa. M wè poukisa. M ta pral di m wè poukisa Pipo renmen w. Ou gon bèl energy, energy. You have beautiful energy. Thank you. And that's a beautiful thing. Like just ap tande w ap pale la, it's soothing. That's beautiful. Mwen menm sa ki toujou etone m lakay ou, tu as combien, ou gen konbyen dane de carrière la? Petèt 10 ans, non? Poko. Li poko 10 ans. E mwen menm, premye fwa ke m wè imaj ou, e m wè imaj ou lan, sou rezo a, byen antandi, e lan, èske m ka rele se yon pèfòmans, yon aktivite ki t ap fèt kriswa nan lari? Ou sou stage la. Kind of yon pèfòmans. Yeah. Yeah, ok. Se premye fwa m wè l, m di, waw, vwa a te enpresyone m malgre te gen bwi, moun k ap rele, epi vwa a ap file nan mitan tout bwi sa avèk enòmeman de presizyon. Epi, men sa k toujou etone m lakay ou, e se, m pa di jan kòmsi ki etone ni enpresyone fasilman, e se matirite ou. Matirite ou depi premye fwa m te wè w sou sèn nan, se tankou moun ki te fè tout vi l sou sèn. Sa vle di m pa janm gen yon sansasyon, m toujou pale de pwogresyon lakay ou. Men lè m di l se petèt jis pou le dire paske m pa twouve gen yon grann diferans de premye fwa m te wè w. E kounye a la ou pral pi enpresyone m se lan konvèsasyon nou, epi m ap pale avèk yon timoun ki nan ventèn li alepòk. Wi, alepòk. Nan ti tèt ventèn li. Epi m wè ke w ap, ou gen matirite yon fanm ki nan karantèn li, oubyen yon moun ki nan karantèn li. Nan jan w konprann lavi, nan jan ou konprann tèt ou. E ou se petèt youn nan moun ke m rankontre ki pi konn tèt li. E tu ne te cherches pas, se bizar sa. Donk, se bizar, se kanmenm bizar. Paske mwen menm pèsonèlman, a laj mwen, m twouve m nan yon pwosesis de rechèch a tèt mwen toujou. Yeah, m konprann. Se yon bagay ki enpresyonan menm pou mwen. Paske, e se yon bagay mwen onètman grateful pou li. Mwen trè rekonesant pou le fèt ke depi lè mwen kite lekòl klasik, mwen konnen egzakteman kisa m vle fè. M konnen o fil dèzan, l ap pral grandi elatriye, men mwen konnen egzakteman mwen vle yon atis. M konnen menm si m ta sispann chante sou sèn pa egzanp, jodi, jounen jodi a, nenpòt lòt aktivite mwen pral fè, li pral tounen autour de being an artist. Like, mwen renmen sa, mwen renmen ka kreye pou de moun ki pa nesesèman gen yon vwa pou yo di yon bagay y ap santi. Mwen renmen posiblite a, e m twouve li t ap on waste of time, on waste of talent tou, pou ta gen posiblite pou fè sa, pou lanati ba w posiblite pou fè sa, epi pou pa itilize l pou lòt moun ki pa genyen kapasite a. Paske on atis pou mwen menm tou se on medyòm ou la pou sèvi pèp la, vwa w se vwa moun ki pa gen vwa yo, talan w se talan moun ki pa nesesèman gen kapasite resous, nenpòt kapasite a, entèlektyèl, finansye, sosyal elatriye pou eksprime de bagay, pou mete de bagay anfas sosyete a. E sa k fè mwen toujou twouve li on ti kras frajil lè de atis pa reyalize pouvwa yo genyen. Paske sa w ka fè a se on pouvwa li ye. E se pou sa tou nan de bagay menm politik avèk sosyal ou toujou wè lidè yo pa janm ezite a gen rekou avèk atis yo, paske yo konnen gon emosyon se atis la ki ka pote l bay pèp la, pa nesesèman yo menm. Anvan menm politisyen an, anndan tout estrateji yon politisyen, y ap mete atis byen oubyen mal itilize yo, mwen pa konnen men y ap mete yo paske yo konnen pouvwa atizay, yo konnen emosyon an, se la pou l pase. E mwen li enpòtan pou mwen itilize l a bon esyan, osi lontan ke m kapab. Yes, it's true. That's how you connect. Yeah. E m pral lage w nan men Tiko wi, men li te enpòtan pou mwen m te poze w kesyon sa yo, men pa rapò a tout sa w sot di a la, responsablite w antanke atis, efektivman m te di ke yon atis se yon beni, paske lè w gen kapasite pou w ap kreye, il n'est pas donné à tout le monde de créer, menm jan m panse ke il n'est pas donné à tout le monde d'être un artiste tou. Naturellement, fò m di w ke bagay atis la, li trè galvode sèjousi. Ou konprann? Il faut Bon. Ok, nou p ap ret sou sa. Men ce que j'allais dire, c'est que par rapport justement à jan w asime sa w ye a depuis ton plus jeune âge, e jodi, tu as fait des choix, ou fè chwa ki pi difisil yo, par rapport à réalité makèt la, se sa m ta konprann. Au départ, mwen te wè w lan yon mouvman jèn, trè R&B, trè choz, ki t ap mache byen pou ou dayè. Epi jodi a, e m sonje m pa sonje nan ki konvèsasyon m t ap fè dènyèman, epi yo di, Tafa se yon atis rasin, dites nous, Tafa pa yon atis rasin, Tafa c'est plus que ça. Tafa c'est l'appropriation de différentes cultures créoles à travers le monde yo, ok, avec des éléments racines. Donk m plis wè Tafa tankou yon atis fusion. Se vre. Ki melanje yon ekip bagay, amapiano, men tout enfliyans yo sitou karibeyen ou afwo. Trè, trè karibéen et afro. Se sa. Donk c'est une bonne lecture. Donk jisteman, poukisa w fè chwa difisil sa? Bon, se youn nan bagay. Tout taktik mwen gen sou rezo a, taktik kou moun nan bezwen parèt, li fè yon zen, li pete yon lòbèy, li sesi. Gen koze vre. Yeah, yeah. Tu es en dehors de tout ça, e menm mizikalman, ou fè yon chwa ke w anvi di ki adrese a yon kliyantèl trè eklektik, si m kapab di l konsa. Et ça te rend les choses plus difficiles, tu assumes, ou p ap chanje. M pa panse m ap chanje. E m sonje youn nan bagay ki te komik, ki pase trè trè resamman nan lavi m. Lè m di resamman, like, 3, 4 mwa, se le fèt ke m leve maten, epi m gen kèk tan, paske anpil moun konnen mwen koud. Mwen te ale lekòl, mwen aprann koud elatriye. Epi m just rekòmanse koud. Epi moun lakay mwen tonbe ri. M di, mwen vle asire m ke pa nenpòt ki mwayen, mwen gen yon seri de libète, e libète sa yo pral asire libète nan sa m ap kreye. Paske mwen twouve ke se yon bagay ki ka danjere lè yon atis lavi w o depa depann ke de mizik ou. M di o depa paske mwen sipoze viv de mizik mwen tou. Men si se sa sèlman ki kenbe m an vi, li fè m pi frajil nan je tout moun, li fè m pi frajil a de pwopozisyon ke mwen pa di m pa t ap janm aksepte, men mwen pral aksepte yo pi rapid san reflechi. Li fè l pi fasil pou yo ban m yon kontra la epi m siyen l san gade dèyè paske mwen nan yon pozisyon kote mwen nan yon nesesite. E se pou sa li enpòtan pou mwen, pa egzanp, pou nenpòt sa m konn fè, mwen beni e mwen rekonesan paske mwen gen kapasite pou menm itil mwen. M pral bay yon anekdòt. M sonje lè mwen fenk deside rete Etazini, epi gon lè kay mwen prèske bout. M pa konn sa pou m fè. Mwen konnen de men mwen genyen yo, yo beni. Epi mwen te peye yon moun ki te gen dread, jis paske mwen fè l se zanmi mwen. Konprann, se pa yon bagay ke mwen fè kòm metye elatriye. Epi moun nan mennen 3 lòt moun. Epi nan jounen an mwen fè kòb kay mwen. Se pa yon bagay mwen kenbe kòm metye, men li enpòtan pou pa janm lage sa w ka fè, paske w pa janm konnen a ki moman l ap debloke. Ou konprann? Se pa paske m pa deside kenbe bagay la kòm metye ki vle di mwen pa rekonesan epi rekonèt nan ki peryòd nan lavi m mwen ka itilize l, si m dwe itilize l. Paske pa gen so metye, y a pas de sot métier. Depi se pa vòlè w vòlè, se pa yon pakèt, yon seri de bagay ki, m kapab di endesan ke w fè, si sa w fè a, se suè fwon w ki ba ou l, gen tout fyète ladan. E sa k fè dèfwa yo mete nou nan kaz kòm atis, oh ou pa ka atis pou w ap fè sesi. Men annatandan moun nan li p ap peye bil ou, annatandan moun nan li p ap pran responsabilite w pou ou. Tanke sa ou menm ou ka fè a, ou kapab rann li pwofitab, fè l byen, fè l bèl. Okontrè, sa moun yo di ki ou pa ka itilize a, pran l, itilize notoryete w genyen menm kòm atis la pou rann li pi grandyoz, pou l ba w sa w bezwen l ba ou kòm rezilta. Ok, ban m lis tout sa w konn fè yo. M konnen w fè penti, m konnen w fè penti, m konnen w fè penti, mwen koud, m ekri trè byen. Avan menm mwen te chantez, se m te powèt. Se te rèv la anvan menm m te deside chantez. Ah, tanzantan yo konn echape m. Ou fè dramatik tou? Wi, wi, m fè teyat, m renmen teyat, m panse ça me manque d'être sur la scène, tèlman. Ou konprann, ça me manque d'être en Haïti avec Gaël epi ansyen kamarad mwen pou m ap fè teyat. Men se yon bagay mwen renmen anpil paske teyat ba w posibilite pou ekspoze de verite tou kri devan moun yo. Gon rapò lè w sou sèn nan w ap devlope avèk piblik lan ki devan w lan, se yon lòt bagay. Ok, bon men mwen konnen m ta tonbe poze w kesyon e Tiko tankou yon spektatris la, l ap admire nou. Donk Tiko, e pale a ta fan ou. Bon, e premyèman m ta renmen di w konsa show Rewind nan se yon show ke we rewind, we go back. Paske e lè yon moun chita avè nou, nou vle konnen kiyès ou ye, nou vle antre nan ou pou n kan, you know, just your identity, who you are, who you are outside of an artist, who are you outside of a singer, and so on and so forth. So, I think ke se youn nan rezon ke m renmen show nou an anpil, paske nou antre nou nan bagay sa yo. Bon, e kòm yon fanm, I wanna let you know ke this is a safe space for you to be yourself, for you to, bon, mwen menm, moun deja konnen I'm a very, I think vulnerability is a strength, not a weakness. But so many people see it the opposite way. But for me, you know, that's what it is. So many people are scared of themselves. So, bon, sa, it's easier to kòmsi fè sa yon pati nan yo pase pou yon bagay ki pa bon, oubyen ke yo ashamed of, paske yo sèlman pè l. Agree. Agree. 100% agree with you. So I have a few questions. Lè yo te di m ke we're going to have you on the show, I was extremely excited. Simply because I do want, m vle konn plis de ou, paske menm jan people di a, ou se yon atis ki vrèman, like, you're cool. You know, you're not making those waves. You're not, you know, but your presence is felt. When you're in a room, people know that you're there. So, my first question is, once, and of course, this is going back to, you know, things that's been said about you, okay? Twòp fransè, poze kesyon nan non. When something private becomes public, it can feel like your control is taken away from you, right? Yeah. What helps you, or what helped you reclaim your sense of self during that time? Ok, tradiksyon, silvouplè. Tradiksyon, tradiksyon. Chaje moun ki p ap konprann la, se yon bann koze enpòtan poze e tradiksyon. Ok. E Sa di pou pèp la. Sa di pou pèp la, sa di pou pèp la. Bondye fè m te ekri an kreyòl tou. Pa grav, pa grav. Lè yon bagay ki te prive vin piblik, sa ka fè w santi w ke ou pèdi kontwòl. Pèdi kontwòl tèt ou, pèdi kontwòl sa k ap pase, you know, around you, you know. Kisa ki te ede w reprann tèt ou? I never give people what they expect. I don't know why. Maybe it's my ego, but I don't feel comfortable. Men w ap gate tou wi la kounye a. Wi, padon. Kounye a l te poze kesyon an anglè at Non, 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 m di l an kreyòl wi. Mwen pa konfòtab nan bay moun sa yo expect la nan pi move moman nan lavi m. And if I do that, it's like m trayi pwòp tèt mwen. Mwen jis, menm si m ta anvi, mwen pa kapab. M panse sa se premye rezon an. Dezyèm bagay ki genyen, mwen gen yon bèl antouraj. Mwen konnen pèsonn pa gen yon antouraj ki 100% fyab, paske sa rive tout moun ke moun ou pa ta panse a se li ki trayi w. Men li enpòtan pou konnen w gen de moun ou ka fèmen je w sou yo. E sa, mwen genyen l. Mwen gen yon bon, bon, bon lantouraj. Mwen gen de zanmi ke m gen 15 lane depi lekòl ki avèk mwen, konprann, de moun ki renmen m, e lè mwen nan de sitiyasyon konsa ki avèk mwen. Men aprè, mwen panse mwen gen anpil fòs. Anpil, anpil fòs. Mwen fè de eksperyans nan lavi m ki ase twomatizan depi lè m te timoun. E dèfwa lè yon bagay rive m, mwen jis di tèt mwen, ah, si m pa t mouri depi lè m te ka paran m, e pa la m pral mouri. Konprann? M konnen li vle di tou ke gen de bagay pou mwen geri de li, men an menm tan mwen chwazi itilize l kòm fason pa m pou m gen fòs. Si yon moun ou vini, ou panse se Tafa ki pral ba w pati sa pou w genyen an, I'm sorry, ou echwe, paske mwen menm, mwen gen anpil fòs, lanati ban m anpil fòs, e mwen kwè nan reprezantasyon. Mwen panse reprezantasyon enpòtan. Dèfwa, lè ou konsyan de pouvwa, jan m t ap di talè a, lè ou konsyan de sa w reprezante nan yon sosyete, de pouvwa w nan yon sosyete, menm si yon bagay fè w mal, ou pa premye moun ki sipoze al mete tèt ou devan kòm viktim nan. San pou otan, ou sipoze fè balans lan, pandan ou still rete vilnerab, ou still rete otantik avèk moun yo, men an menm tan ou sipoze rete fòs ke w ye a. Paske ou gen de moun ki konte sou ou, ki ap gade w tou. E moun sa yo, lè yo wè kijan ou menm ou kanpe, ou ba yo fòs pou yo kanpe. E mwen, m konsidere m konsa. Gen de bagay si yo rive m, m jis di tèt mwen, ok, siman gen yon pi gwo bagay devan k ap tann mwen. Epi avanse, paske youn nan lòt, m panse sa se yon filozofi pou mwen, mwen pa tiye tèt mwen sou bagay mwen pa ka kontwole. Yon bagay ki pase, m pa pral ba l pouvwa sou lavi m pandan tout lavi m, pandan mwen pa ka kontwole l. Mwen pa ka reyekri listwa, m pa ka reyekri anyen ki pase. Pa kont, mwen gen pouvwa pou m deside kijan jou k ap vini yo ap ye. E sa, mwen p ap trade li pou anyen. Ok, e m pa konn si kesyon m pral poze a, ou reponn li deja nan Nan repons lan. Ti pale ou sot fè la, men ban m eseye pi dirèk, se ke de movèz eksperyans sa ke nou pa bezwen dekri, men ke tout moun konn de kisa m ap pale, e èske l chanje w? Èske l chanje w? E ki leson w tire de sa? E ki modifikasyon l pote lan ou, lan konpreyansyon w menm de lavi? E èske tou li chanje jan w ekri mizik? You know? Li chanje m, paske pi gwo faktè aprantisaj, selon mwen menm, se eksperyans. Pou mwen menm, gon lis ki genyen ladan eksperyans, fanmi, lekòl, epi rès yo vini aprè. Paske sa yo se espas kote w fè plis tan. Eksperyans, paske sa se lavi a k ap voye l ba ou, ou pa ka anpeche l. Fanmi, paske se la, se moun sa yo ke w ap gade, yon timoun li mimik tout sa li wè moun ki lakay li ki devan l ap fè. Epi lekòl, paske se la w pral rankontre moun ou pral fè tout rès lavi w avèk yo. Epi nenpòt lòt sosyete a oubyen enstitisyon an, li vini aprè sa yo. Donk, nenpòt eksperyans, li ap chanje w paske se li menm ki ap shape, se li k ap bay fòm avèk kisa w pral ye. Donk, byen si ke li chanje, li petèt chanje nan le fèt ke mwen se yon moun ki natirèlman janti avèk moun, ouvè, petèt li fè m vin pi pridan, pa egzanp. Konprann, se gen de bagay k ap toujou chanje w. Ou pa ka anpeche l chanje m. Okontrè, se pou le byen. Konprann? Donk, sa pa deranje m ke li chanje m. Epi aprè, sinon lavi kontinye. Ok. M pa konn si Tiko gon lis kesyon, ou w ap kontinye oubyen ou Ou ta pral mande yon bagay? Pale non, paske mwen jodi a entèvyou a pou ou. Non, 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 se pou sa m mande w. Pale non, pale non. Lè w fin mande kesyon sa, ma mande. Eben, ok. E sa m ta pral di w, se ke ou sot di yon bagay toutalè a, lè w ap pale, ou di ke ou se yon moun ki konsyan de responsablite w. Ou konsyan de pouvwa atis la. Ou pale jisteman de sansiblite atis la, ki fè ke o nivo de la kominikasyon, li kapab pase plis mesaj. E d'où l'utilisation des politiciens, tout ça. Men, e sa ki fè m anvi mande w, ou menm, selon ou menm, misyon pa w la, kisa l ye? Ki misyon w bay tèt ou? Paske ou fè yon chwa ke w anvi di ki pa adrese au plus grand nombre. Ok, pandan ke ou konprann ke w gen yon responsablite prèske tankou yon anbasadris jisteman. Donk, èske li pa un peu kontradiktwa, chwa ke w fè yo avèk misyon sa a pou rive sou tout moun yo? Bon, mwen panse misyon m se, paske anvan m di misyon an, ban m di sa trè vit. Social media fè nou panse gen mwens moun ki anvi rete otantik ke sa li actually ye a. Gen plis moun pase sa nou panse ki anvi wè devan l yon moun ki rete vrè, ki rete nan liy li. E social media fè nou panse tout moun ap fè sèl fòma biznis nou wè a. Social media fè nou panse gen yon sèl tip mizik moun ka fè, gen yon sèl fòm marketing, gen yon sèl jan pou rive sou moun. Alòske se pa verite, paske ann pran yon egzanp byen, byen, byen vit. Lè moun yo di w, oh, sa pa komèsyal. Men si nou pati, si nou fè bak, pa gen anyen ki komèsyal vre. Se la ou vin jwenn travay lè yon atis angaje yon team. Sa m ap fè a ka bagay ki pi pa komèsyal la, until mwen jwenn the right person, the right team ki deside, ok, n ap take it to the next level. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, an reyalite, èske gon mizik ki komèsyal oubyen èske gen moun ki deside sou, ok, sa, mwen gen the right person k ap mennen l pi lwen ke posib. E se sa ki fè ke au fil des ans, ou wè tanzantan, gon nouvo mizik ki parèt sou ou, alòske dèfwa moun panse, oh, mizik sa pa t toujou la. Dèfwa se de tip de mizik ki te toujou la. Epi jiskaske gon gwoup moun ki deside nou pral fè gen plis limyè sou sa. Se pou sa, pou mwen, li pa pwoblèm paske misyon m se fè moun yo konnen, ok, si w anvi la, si w anvi fè wout sa, gen yon moun ki fè l, gen yon moun ki reyisi ladan. Moun sa, petèt, e mwen toujou konsidere ke mwen kouri pou yon lòt moun kapab mache. Sa m vle di pa la, se ke lè w kòmanse yon mouvman, ou pa nesesèman moun ki pral fè plis sa nou rele hit la ladan. Men at least, ou fè yon wout ki fè ke moun ki pral vin aprè w la, l ap pi fasil pou li pou l fè wout pa l la. Paske ou gentan trase yon chemen, ou gentan fè plis moun rann yo kont ke, oh, gon bagay la, gon potansyèl la, elatriye. Epi, m pa pral pran tout kredi a an reyalite, poukisa? Paske mwen jis panse ke mwen mete sou limyè sou de travay ki te gentan la. Nou te toujou gon pakèt gwoup rasin, nou te toujou gen, e se gwoup sa yo ki te toujou pote istwa pèp la an reyalite. Se yo ki te toujou pote veki a, se yo ki te toujou pote sa k ap manje moun yo. N ap toujou gen ti mizik damou elatriye, men mizik sa yo te toujou la. Lè kanaval se yo, ou konprann, lè gen de gwo manifestasyon elatriye, se yo. Donk, nou pa rann nou kont a ki pwen n ap bese nan pouvwa mizik ki gen plis pouvwa. Lè n ap di, o sa, li pa komèsyal. Pandan se de mizik ki te toujou pote pèp la, wi. Ou konn sa w ap di a, se dènye diskou Dadou Pasquet. Oh, m pa t menm konnen. Ou konprann? Social media fè n pa wè valè on seri de bagay. Li fè nou mete yo byen ba, alòske se de bagay ki te toujou pote istwa nou, viktwa nou, konba nou, elatriye. Men paralèlman, manke jèn fanm ki gen lekti ke w genyen an, ki pran responsablite sa. E se petèt la mwen entèvni avèk misyon pa m nan ki fè moun nan konnen. E m petèt pa pral fè l pou tout lavi m, men li enpòtan pou mwen pou m fè yon moun konnen, oh, si Tafa te vini, li te fè premye hit li, pa egzanp, avèk mizik Sove Vi m ki pa t ranpli okenn kritè pou l te hit, ki te yon mizik ki te pote emosyon, petèt mwen, mwen ka fè l. La nou poko menm nan rasin nan, nou nan yon mizik ki gen anpil soul. Lè m fenk kòmanse karyè m. Epi aprè, petèt ou pral vin gen yon dezyèm gwoup moun ki di, ah, si Tafa ka fè lakou epi tout tip, tout moun sa yo enterese avèk lakou, petèt mwen menm mwen ka fè l tou. Ann di mwen menm ki soti nan lakou Soukri, nan lakou Souvnans elatriye, epi ki te panse pa t gen okenn piblik pou mwen. Petèt mwen ka fè l tou. Petèt mwen ka jwenn yon fason pou mwen mix li avèk yon lòt bagay, epi fè yon wout avè l. Donk, mwen menm se la fyète pa m nan ye. Ou konprann? E se poutèt sa mwen m ap goumen pou m bat nan nivo mwen kapab pou m toujou gen libète m pou m kreye sa m bezwen kreye a, paske mwen konnen Menm si se pa jodi a, nan konbyen lane moun yo ap retounen rann yo kont de valè mizik mwen ap fè yo, valè mizik, kòmsi valè ki genyen nan yon seri de mizik tradisyonèl, paske lè moun yo di konsa, oh, mizik sa li pa komèsyal. Nou pa janm fon voye je sou de gwo gwoup tankou Tabou Combo pa egzanp, epi pou n gade kantite moun ki te konn devan yo epòk yo te konn ap fè sèn. Moun yo, nou pa fon voye je gade on seri ansyen videyo. Social media fè nou pa tounen sou sa nou rele archiv. E mwen, mwen son moun ki trè fanatik de travay de memwa, paske mwen twouve ke li pa fè sans pou de ti jèn. Jodi a, nou sèlman ka fè konfyans avèk de twa mo nou wè sou entènèt. Pa gon moun ki ka pran liv ki pou gade, pa gon enstitisyon ki ap retounen sou de travay literè tankou de travay Maurice Sixto te fè. Ou konprann? Sa yo se de pyès artistik ke yo ye. E lè nou gen yon sòt de, m pa konnen, bouyi vide ki ap fèt konsa epi pèsonn pa prete atansyon a sa, pou mwen menm li danjere paske li fè de moun ki petèt ta anvi kreye yon bagay nouvo panse pa gen plas pou yo la. E se petèt la mwen menm li enpòtan pou mwen pou m fè sa m ap fè a, jan m vle fè l la, paske mwen si ke gen yon ti jèn fi oubyen yon ti jèn gason k ap gade ki di, a, m te gen yon ti lide nan tèt mwen m pa t twò konprann ki te gen yon ti rara ladan, ban m mete l. Tiko. Bon, e in this industry, what do you think the women are still being punished for that men are excused or forgiven for? Paske endistri nou an se yon endistri kote it's male dominated. Yeah, it is. E m pa panse ke vrèman vre yo anbrase medam yo. M panse ke medam yo batay. Yo met pye yo, yo met pye yo devan. Egzakteman, yo kanpe rèd. Yo di, you know, yo pa move. Ou konprann? Se sa k fè jou jodi a, fanm tankou, you have no choice. It's like, I'm here, you have no choice. M pa mande w pèmisyon. I'm just coming in. So, what is it that the industry is still punishing women for, but when it comes to the men, you know, it's okay, it's excused. Like, a perfect example, you know, medam yo kounya la gen anpil wewe, right? Men, ou gen de seri de mizisyen mesye, yo nan 60, yo nan konbyen, yo te nan wewe long ago, yo still nan wewe la. They're about to be, you know. So, for me, it's like, wait, mesye yo fè l dèzane. Ok, kounya, e pa granmoun yo granmoun ankò, yo ti granmoun. Ok, e medam yo fèk vini, gon ti wewe, epi boom, se sou medam yo, se sou medam yo, se sou medam yo. What is it for you? What do you think that is? I think women are being punished for existing. Sometimes you just have to be. Oblije rele dèyè nou, se pa konprann pa konprann non, men fò n bay kreyòl la. Y ap pini fanm, dèfwa, anpil fwa yo pini fanm, jis paske w se fanm. Anvan menm moun nan al fòje whatever rezon li anvi fòje pou l prezante a, jis paske w se fanm, y ap pini w. Epi apre nou pral rantre nan de ti detay, pa egzanp, oh, m ka di pwa medam yo. Jan nan endistri an yo prete atansyon sou èske w megri, èske w gwosi, èske figi w li slim semèn sa, èske li pran ti pwa. Pa gen menm presyon an sou mesye yo. Ou konprann? Avan fi a mete yon ti bagay sou li la, si gon ti grès, yon ti selulit ki parèt, epi w tande tout moun gentan ap di w, ou pa al nan gym, ou pa sesi, ou pa sela. Alòske yo pa rann yo kont ke biyolojikman li pi difisil pou yon fanm kenbe liy ni ke pou yon gason pa rapò avèk tout sa k ap pase anndan kò w, òmòn ou elatriye, de fanm ki gen PCOS, de fanm ki gen dis, tèlman gen 10 000 rezon ki ka fè yon fanm ap pran pwa. Dèfwa anvan nou pale yon moun mal, edike nou sou kisa sa vle di pou yon moun jis yon fanm. Pati sou biyolojik la sèlman. Konprann, biyolojikman palan. Gen 10 000 rezon ki ka fè yon fanm pran pwa ki petèt ka pa gen okenn rapò avèk sa l ap pede manje, oubyen èske li ale nan gym ou pa. Ou konprann? Sa rive gen de fanm ki ap fè tout efò yo konnen, epi yo, se jiskaske yo wè yon doktè ki petèt regilarize, balanse òmòn yo, yo pa pèdi pwa vreman. Alòske pa gen tout presyon sa a sou yon gason. Ou Ou konprann, gason an vini la, l ap gen vant li, a tout lanmou m gen pou yo, y ap gen vant yo ki gwosè limyè sa la, y ap monte, y ap retire mayo a sou sèn nan, epi tout est ok. Paske yo prete atansyon avèk, paske yo prete atansyon, paske yo prete atansyon avèk mizik lan. Poukisa fokis ki genyen kote piblik lan prete atansyon sou art mesye, gason an ap delivre a, yo pa gen fokis sa pou yo prete atansyon avèk art ke fi a ap delivre a tou. Ou konprann? Mwen son moun ki kwè nan wellness, pran swen tèt ou elatriye. Mwen gen yon pakèt bagay ke mwen pa manje paske li enpòtan pou mwen, pou mwen anfòm. Men tou, mwen pa ka vire je sou le fèt ke gen de moun ki fè tout sa yo kapab, ki pa ka atenn yon seri de standard de beauté ki defini pa kisa ankò, ki defini pa sosyete patriyakal la. Ou konprann? E sa se jis yon egzanp. I could go on and on and on. M ap jwenn 10 000 bagay ke yo pini fanm pou yo nan endistri an. Pa egzanp, yo pini fanm paske l gen pitit nan endistri an. Oh, yes. Ok? W ap jwenn yon gason, l ap gen yon pitit nan endistri an, se avèk tout fyète l ap montre ke li papa e tout moun ap aplodi l kòm, you're a good dad. Yon fanm, l ap afiche ke l gen pitit, y ap di, oh, ou pa t panse avèk karyè w, ou kite yon mari al fèmen w anndan kay ou elatriye. E sa yo se jis de egzanp. Ou ka ale, ale. E se sa k fè w vin jwenn gen de fanm ki petèt nan endistri an ki gen pitit yo, ki prèske kenbe l sekrè. Dèfwa ou vin konnen timoun sa, lè timoun sa gentan la. Lè timoun sa gentan gon kantite tan, paske li konnen trè byen ke si yo konnen ke se pandan l ansent lan, pandan l sesi l ap, yo p ap book li. Women are being punished just because they have a relationship, ou konprann? Gason ap gen relationship lan la, l ap mete l jodi a, demen li mete yon lòt relationship, epi se bon, sa va. Aprè demen, gade, li fè mwa la, y ap di w, oh, se pi gwo jèn jan ke nou gen nan endistri an. Dè a woman fè menm bagay la. Sa y ap di? Ayayay. Oh. Ou konn sa y ap di byen pwòp. Ou konn sa y ap di byen pwòp. M fè silans, m pa pale. Ou konn sa y ap di byen pwòp. Non, Tiko, li pa bon. Ayayay. Li pa bon. So, se sa k fè m di, yo jis pini fanm just because ou egziste. Ban m yon ti dlo non, tanpri. Fanm pran pinisyon jis paske ou egziste. Elatriye. E li egziste, se yon bagay ki actually mondyal, men ki nan endistri pa nou an tou, paske mwens yon pèp gen aksè a enfòmasyon, plis yo hard sou kijan sosyete ta dwe fèt. E toutotan nou poko antann nou sou patisipasyon chak jan yo, kijan nou sipoze respekte youn lòt, nou poko janm ap fè sosyete an reyalite. San egalite, ou pa ka gon sosyete ki fè sans. Ok, an palan de tout sa w ap di yo la, kòman w wè mouvman feminis la nan kominote a? Ou adere a mouvman sa a? Kòman w konprann li? E ki rega ou sou lè feminis oubyen lè pretandi feminis ki, m pa konnen, ki... M pa dakò a mo feminis lan, but go ahead. Bon, ou ka pa dakò avè l, men se yon mo ki egziste. M pa bezwen apwobasyon w nan sa, se yon mo ki egziste. Feminis lan? Ok, men li egziste. Se sa m mande. That started by white women. It was for white women because they wanted their freedom. Wi, men mondyal, le mot féministe, je ne l'ai pas inventé. Se pa mwen ki envante l. Donk lè w di m pa dakò avè l la. Ok, donk se pou sa m mande l, prétendue féministe e M ap toujou, m ap toujou adere avèk yon mouvman ki ap asire l mwen menm, mwen gen plis libète posib. Mwen twouve li t ap trè pa entelijan de ma part pou m pa ta nan bò k ap defann mwen an. Apre, ou pral gen tout pawòl anpil sa yo, moun ki di mouvman gate, elatriye. Men, anpil fwa, se de moun k ap swiv de kouran sosyal. Chak mouvman gen pwoblèm pa yo. Ou konprann? Paske amezi mouvman an ap vanse, anmezi gen de bagay k ap rezoud. Men si nou pati sou baz feminism lan, kisa li ye? Li se yon mouvman ki la pou li defann dwa fanm, ki asire ke fanm genyen dwa avèk menm sa gason genyen dwa, elatriye, yon egalite salaryal, yon egalite nan travay nan kay la, elatriye. Ok, men lè n ap gade deba feminis lan nan espas piblik pa nou yo, èske ou gen sansasyon ke gon konba k ap mennen jisteman pou libète sa, egalite sa, ke ou menm. Wi, mwen gen sansasyon gon konba k ap mennen, e m pral di poukisa. Se paske nou menm tou nou chwazi kilès pou nou bay kredi ou pa. M panse gen yon travay pwopagann ki ap fèt ki pa bon. Poukisa? Paske nou genyen de moun ki edike, ki konnen sa y ap pale a, e ke nou pa chwazi bay lapawòl alòske yo te ka mennen e ti jenn fi k ap vini yo nan pi bon chemen an. Li se yon bagay ki trè mechan paske se yon bagay nou pa fè l sèlman avèk mouvman feminis lan, nou fè l avèk yon pakèt bagay k ap pase nan sosyete a, kote nou chwazi mete limyè sou tout sa ki p ap mennen nou okenn kote. Pandan w tande moun nan ap di w feminis lan p ap sesi, li p ap sela, nou gen yon pakèt moun ki ap fè de kontni trè enteresan sou feminism ki pa nesesèman gen limyè avèk resous ke yo bezwen yo pou moun tande yo epi wè yo. E pou gon seri de moun ke nou deside ki p ap di anyen serye, ki pa anyen, ki pa chita sou anyen. Lè w mete anyen plis anyen, l ba w anyen. Epi se moun sa yo nou deside rele nan emisyon nou, se yo nou deside. Jis poukisa? Paske m panse se de chwa ki fèt, ki trè dirije, ki trè planifye pou yo kapab diskredite mouvman an. Paske si w ale nan baz mouvman, se yon mouvman ki la pou li asire l fanm gen dwa, menm dwa, ou konprann? Si w ap travay e ke m ap travay nan menm espas avè w, si mwen osi konpetant ke ou, ke salè ou genyen an, ke mwen resevwa l tou. Men enplisitman la, ou admèt ke, m pa pral di gen enfiltrasyon nan mitan nou, men gen de moun ki kanmenm polye, si w vle. Tout mouvman gen enfiltrasyon. Ok, sa se evidan. Tout mouvman gen enfiltrasyon, e si w ap pale de enfiltrasyon nan mouvman feminis lan, li ramne w ankò a sa feminis lan ap konbat, ki se patriyaka, paske enfiltrasyon an kilès ki fè l? Se patriyaka. Paske pa bliye ke patriyaka li enstale pa dèzòm, men Men kiyès ki gade mouvman? Se de fanm, malerezman. Men èske nan mitan nou, jisteman, pa gen de fanm tou ki trè konfòtab avèk patriyaka? W ap toujou jwenn gen de fanm ki trè konfòtab avèk patriyaka pou diferan rezon. Pa bliye, lè w jis di fanm, ou p ap pale nesesèman, tout fanm pa nesesèman de moun ki gen menm kilti, menm edikasyon, menm konpreyansyon de yon seri de bagay k ap pase. Se konsa ou pral jwenn, ban m pran yon egzanp ki trè pa fè sans, lè w wè yon fanm li di w, e nou pa menm nan kad seksyèl non, li di w natirèlman li renmen pran baton. Anvan w kouri di ke sa s on moun fou, sa s on moun ki renmen pran baton, al gade nan ki anviwònman moun sa grandi, èske l pa t gon papa ke se konsa li te eksprime, ke se sa l te konn papa ap fè, epi pou li menm, se konsa lanmou an eksprime. Donk, nou pran de moun ki twomatize avèk de eksperyans ki twomatizan, tèt chaje, pou nou bay mikwo, jis pou nou kapab dekredite mouvman an tou, malerezman. Donk, w ap toujou genyen enfiltrasyon, e enfiltrasyon an li soti ki bò? Li soti nan patriyaka ankò, ki se egzakteman sa feminis lan alabaz l ap konbat la. Se menm jan avèk, se menm jan avèk lè yo te konn di, lè konn gen manifestasyon Pòtoprens, pa egzanp, bon, deja m pa konn gran choz sou sa, men se jis yon egzanp pou m kapab chematize sa m ap di an. Konn gen de manifestasyon, epi w tande moun nan di w, o, yo peye yon seri de etidyan pou kraze mouvman an. Kounye a, etidyan sa yo ki t ap fè manifestasyon an, kisa yo t ap konbat? Yo t ap konbat sistèm sa a. Sistèm sa a, kisa li fèt, kisa li fè? Ann di ke sa se de bagay ki te konn fèt vre. Sistèm sa a ale, li enfiltre mouvman pou li kraze mouvman an. Donk, pwopagand lan se kisa l pral ye? Se yon bagay ki trè estratejik selon mwen menm. Pwopagand lan se pral ke, o, mouvman kraze paske nou genyen de etidyan ti visye. Alòske vrè diskisyon an se ta sipoze, poukisa ou gen yon sistèm ke w ap konbat epi se menm sistèm nan ki ale, ki al enfiltre mouvman ankò pou li kraze mouvman. Se de bagay ki ap toujou egziste. Poukisa? Paske se politik k ap fèt. Men poukwa j'ai la sensation que, e se pa premye fwa ke ou ban m enpresyon sa, ke ou se yon moun ki pran responsablite w, ou lè w ap pale, e ou gen anpil konviksyon. Sa vle di ke ou menm pasyone nan konviksyon w. Tu vois ce qui rend un débat. Yeah, m evite, okontrè, m evite pale nan emisyon paske m te fè deba pandan kèlke ane e j'adore. Mais j'ai remarqué que à chaque fois que, et tu viens de le faire là, ke nou avantire n sou teren politik la, e ou gon ti bak, ou gon prekosyon. M oblije gon ti bak. Poukisa m oblije gon ti bak? Paske au-delà même de mes convictions politiques, il y a ma famille, il y a ma vie, gen tout bagay sa yo. M pa panse li t ap entelijan de ma part pou mwen riske twòp bagay pou yon bagay mwen pa klè sou li, ke kote m prale m poko wè bout an. Li pa entelijan. Tout fanmi m ap viv Ayiti, mezanmi, so. M konprann. You know, for you to be the woman that you are, a black, beautiful, proud Haitian woman, to listen to you speak in reference to feminism just threw me off a bit. Because at the end of the day, lè m wè w, I see black power. Yes. Right? And so this is where I have a problem with feminism. Paske m panse ke gen de fwa, kòm fanm, nou vrèman ipokrit nan sans sa. Because as a woman, there are certain things I'm just not gonna do. It's a man's job to do, right? And when we talk about feminism, first you have to understand where it came from. It was not never about us, okay? It was about white women and them wanting to be, you know, of equal to their counterparts, their male counterparts. So I will say I advocate for women, but I will never say that I'm a feminist. And lè m wè a black woman that says black power, li, it's mind-boggling to say, like, you're a feminist. I can see if you say you're, you know, like womanism, but not feminism, because reyalite a se sa. M panse ke being a feminist, and people are going to be so shocked to hear this because I'm so pro women, right? It divides. And m panse ke a country like ours, as you know, Ayisyen, we need wholeness. You understand what I'm saying? And that's what it represents. It represents the strength of a black woman. It represents community. And not just the word community, because community is an action, it's doing. You understand? It represents family. And that's who we are. And sometimes I just feel like, and this is where m pral bay people non sans e rezon. Sometimes I feel like we adapt to things so quickly because nou wè yon ti avantaj, but when you look at it as a whole, it's not to your advantage. Yeah, I get what you're saying, and this is why Ou te mèt pale kreyòl, wi. Se pou sa li enpòtan pou konprann gen diferan tip feminism tou. Ou konprann? Of course, w ap gen, paske chak mouvman sipoze bati epi defini selon avantaj kilès y ap defann, selon kijan tèl sosyete bati, li shape, selon kisa ki defini sosyete a. Donk, bezwen yon fanm blanch, li p ap bezwen yon fanm nwa. E se la ou vin gen, ou genyen actually diferan tip de feminism. E mwen wè de ki feminism w ap pale, feminism ki pou fanm blanch nan, mwen pa sonje non. But sa mwen konnen e ke mwen si de li, se ke genyen feminism ki aplike pou pratikman fanm nwa yo, ki pa chita sou menm prensip yo, ki pa chita sou menm valè yo, paske bezwen yo, yo pa menm. Ou pral gen yon fanm, ban m pran yon egzanp, ou gen yon fanm blanch ki gen dwa, jan yon feminis blanch ap antre nan koze healthcare la, se pa konsa yon feminis nwa ap antre nan koze healthcare, paske yo pa genyen menm, yo pa resevwa yo menm jan nan sistèm sante a. Ou konprann? Li, ou genyen plis fanm nwa ki ap mouri nan akouchman elatriye. E lefèt ke bezwen yo diferan, nou oblije genyen de mouvman ki diferan, ki adapte avèk bezwen yo, ki adapte a kominote yo. Donk, mwen wè ki kote ou prale lè w ap pale de feminism pou lè, kòmsi fanm blanch, men an menm tan tou, li enpòtan pou konnen ke gen diferan tip de feminism, e se yon fason tou pou chak moun li kapab pran sa ki adapte avèk valè pa l, kominote pa l, bezwen pa l, epi avanse. Ou menm genyen de feminis, pa egzanp, ki sa yo rele ekstremis lan, ou genyen de feminis, pa egzanp, ki pa an afè avèk gason ditou, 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 ki se feminis lesbyanism, ou konprann? Paske yo deside ke koze sa nou pa an afè avè l, ki se pa sa mwen ye, mwen ke mwen respekte, paske moun sa yo, yo pran yon bagay ki adapte avèk bezwen pa yo, ou konprann? Ki se petèt pa yon bagay ke w ap adapte avè l ditou, e mwen menm, mwen pa idantifye m avè l, men ki egziste, e si li egziste, se paske gen de rezon pou, gen de rezon pou li egziste. Ou konprann? Donk se, pou mwen menm, pou pa gen, pa vrèman gon pwoblèm la, paske ou genyen diferan tip de mouvman pou diferan tip de bezwen. E se petèt la nou sipoze ransenye nou sou kisa ki mouvman ki pou mwen an e kisa ki pa pou mwen. Paske w ap toujou gen yon feminis ki pou fanm blanch, paske yo pa gen menm bezwen avèk nou. So then it's really a thin line, right? So then I think ke using that term, because when you define that term or when you look it up, what I'm saying is what you'll find. You understand? Bon, and call it, ou ka rele, ou ka ba li nenpòt non, as long as and I think that's what mwen menm, mwen panse nou gen pi gwo pwoblèm pou nou defann ke non yon mouvman. As long as mouvman li respekte dwa, as long as mouvman li se yon mouvman k ap defann dwa fanm, ki asire l ke fanm gen libète, jodi a li rele feminis, mwen di m s on feminis. Demen li rele limyètis, mwen s on limyètis. Ou konprann? Paske pou mwen menm, wi, mwen adere avèk gwoup feminis ki pou black women nan, paske mwen s on black woman, bezwen m yo se de bezwen de black woman, ou wè sa m vle di w lan? Donk, li t ap trè confusing de kote pa m pou m ta idantifye m avèk yon feminis ki blanch, alò ke mwen pa yon blanch. Se yon senp enplikasyon oubyen ou aktiv ladan l ou? Mwen trè aktiv paske mwen estime ke gen diferan fason pou yon moun aktiv. Tout moun pa bezwen yon moun ki nesesèman gon pankart, ki ap fè de toune elatriye. E se konsa kominote fèt. Nou chak gen plas nou. Mwen se petèt, mwen se yon moun ki toujou asire m ke feminis mwen an, li pase nan antouraj pa m. Paske, jan m te di talè a, kominote, selon mwen, li fèt nan fanmi, lekòl, epi eksperyans. Ok. Antanke feminis. Kòmsi jan mwen trete de gason ki nan antouraj mwen, se la mwen pral reflete feminis mwen an. Se lefèt ke si m gon tonton, pa egzanp, ki di yon bagay ki seksis, mwen p ap ezite a di l, oh, Men pou ki rezon sa w di an li pa fè sans. Donk byen ke mwen konnen ke gen yon sistèm ki etabli depi dèzane ki kosyone sa w ap di a, men mwen, men ki kote mwen ka pote apui pa m, chanjman pa m. Ok. Men, lan rega w, kòm jèn fanm, lan kominote pa n nan, kisa w panse ki ijan ki pou chanje o benefis de kòz ou a? Ah, gen anpil bagay. Ba nou de twa. Le fèt ke fanm se nan, bon, sa se yon bagay ki egziste anpil kote, e le fèt ke nan moman nou se yon peyi ki, mwen kapab di ki an gè, nou literalman gen yon gè sivil ki ap fèt ann Ayiti, si m ka di l konsa, pa rapò avèk enplikasyon gang elatriye, le fèt ke kò fanm konsidere kòm tabliye de gè, ou konprann, se li, vwala, se kò fanm nan ke yo itilize lè gen gwo gè sa yo, gen de fanm se yo menm ki plis sibi malerezman, k ap fè tip, tout nenpòt tip de vyolans, fanm a tifi, pou mwen menm sa se youn nan bagay, sa se youn nan ijans ki genyen. Jan kò fanm tounen soulye, gade, se nan moman de gè yo, se kò fanm yo itilize pou yo fè presyon sou kominote a. W ap gen kote yo vyole fanm nan, yo pran tifi, yo sesi, yo sela. Sa pou mwen se youn nan pi gwo ijans ki genyen, si n ap konsidere le fèt ke nou se yon peyi ki pratikman nan gè sivil. Ok. M dakò avè w a 100 pou 100. E Tiko, ale. So. Nou pa ret anpil tan non, fò m di w sa. Paske Tafa tèlman enteresan, epi li trè Men nou menm tou nou enteresan. I love this. The show can go on. I love this. It can be part one and it could be part two, okay? Gen anpil neratif, e konsa yo di mo a? Ok. Gen, wè, jan m ap translate kreyòl. W ap rive, wi. Wè, wè, kanmenm, nan wout. Ok, gen anpil neratif ke yo ekri de fanm, pa vre? Èske te janm gen yon vèsyon de ou ke, you know, blogè, medya te ekri ke ou menm ou pa t twouve l nan ou, ou pa t rekonèt li nan ou? Èske sa te janm pase? M pa ka, m pa sonje vrèman. Ok. Li soti gon bon bann naratif sou fanm, gen de pwovèb. Lè yo di fanm se poto fè, kòman ou konprann bagay sa? Poto mitan? Fanm se, non men fanm se poto fè, se sa pwovèb la ye, men wi, poto mitan. Èske ou wè fanm nan kòm poto mitan vrèman? Ekilib sosyete a chita sou do fanm, jan Tiko t ap di nan debi demisyon lè l ap pale de machann yo, bagay sa. Fanm se poto mitan, men se pa yon mo mwen pèsonèlman renmen itilize pa rapò avèk lòt kote, lòt dark side ki genyen ladan l lan. Sa m vle di pa la, se le fèt ke sosyete patriyakal la itilize mo poto mitan an tou pou asire l ke li lage tout chay la sou do an fanm. Epi de bagay, epi de kote pou fanm nan yo ta wè l klèman kòm yon viktim, paske se yon viktim li ye, nou menm nou wè l kòm yon ewoyin. Alòske, ban m pran yon egzanp pou m ka ilistre sa m ap di an pi byen, lè w gen yon manman ki leve yon timoun pou kont li, li fè l vre, paske li pa gen lòt opsyon pou l fè l, men li rete yon viktim. E le fèt ke nou itilize mo sa pou n di, oh, li s on poto mitan, li s on poto mitan, sa fè ke nou ap elwanye nou de rezoud yon pwoblèm paske nou jwenn de mo ki kosyone, ki asire l ke sistèm nan li gen de bagay ki jistifye l. Toutotan nou gen de mo konsa ki ap di, oh, she's strong, she's strong. I refuse to be strong. Bon, nan sans sa, nan sans sa, ou wè sa m vle di w lan, paske nou gen de mo ki, yes, mwen refize pou on nèg parèt, li gwòs mwen, epi li lage m nan lari avèk on timoun, epi sou baz ke mwen strong, mwen leve timoun nan pou kò m. Mwen p ap gen okenn lòt chwa ke leve l pou kò m, m ap fè l, men mwen p ap janm parèt pou m ap kenbe diskou kòmkwa mwen pa on viktim, alò ke mwen te klèman kwè nan vakabon, epi vakabon an kite m avèk timoun nan. Se retire chay gason an sou do l. Mwen dakò avè w, men m pa renmen mo viktim nan. Se menm jan lè y ap di Haiti is resilient. E m panse nou te pale de sa nan show. M panse w konprann. Vwala, se egzakteman menm bagay la. Now, ou pa ba nou yon chans pou nou pran yon souf. You understand? Because ou vin mete yon chay sou nou, ou vin mete yon obligasyon ke nou santi ke se pou nou kenbe. Dèfwa fanm nan li pa kapab ankò epi y ap di l ou se poto mitan, ou se poto mitan. Anvan li swadizan poto mitan, li se yon moun. E nenpòt moun nan gon kote l rive li bouke. Wi, men m pa, m pa. Men yo kapab admiratif kanmenm. Men m pa dakò ak mo viktim nan. Ban m di w poukisa. Non, men nou tou lè de gen rezon, se le jan de bagay nou pa bezwen goumen sou li, paske nou tou lè de gen rezon la. Non, nou di menm bagay la, wi. Men mwen menm m ap di konsa ke m pa dakò avèk mo viktim nan. E m pral on jan trè pèsonèl nan sans sa, ok? E bon, papa m mouri, m te jèn, ok, Ozetazini. Epi, E se bagay, m panse ke nou menm kòm Ayisyen nou pa pale de, you know, e touching a child inappropriately, you know, bon, ki jan yo di sa? Di bagay la, Agresyon, e kadejak. Kadejak and stuff like that, you know, we don't talk about. Pedofili, Exactly, yeah, pedophiles and pedofili. Pa montre m mo yo. Li pa vle montre mo yo. Non, men se sèl kote m gen pye m sou kou l. Lè l ap voye tenten yo, fò m kite l ladan l. E, so, so sa te pase m, it never got to penetration, but sa te pase m, pa vre? E kounye a, m vin mannken, you know, tout moun ap gade w, oh my God, I wanna be like Tico, sesi, sela, se, and you don't know my story, you know? And I saw myself as a victim for a very long time. I'm a victim, I'm a victim, s on viktim, s on viktim, s on viktim. But m panse lè nou di sa, we give whatever the situation is power over us. Se sa fè m pa renmen mo sa. Nou ka itilize yon lòt mo, wi, but a victim, no. And the reason why is because when you consider yourself a victim, you put yourself in a prison. You imprison yourself. M konprann sa w di a. Men la demeure pas moins que ou s on viktim. Huh? Vwala, mwen panse tou de sitiyasyon yo ka egziste, kote ke ou menm ou pa rele tèt ou yon viktim. Tou, yes. Mwen wè kote ke ka gen yon balans, kote ke ou ka pa konsidere tèt ou kòm yon viktim, paske mwen dakò sur le fait que l ap pèmèt ke ou move forward, men an menm tan, sa pa anpeche ke ou rete yon viktim, e ou ka itilize le fait ke ou se yon viktim pou chanje sistèm nan. M pa konn si ou wè sa m vle di an. Ou pa konsidere tèt ou kòm, paske menm jan m te di talè a, mwen pa konsidere tèt mwen kòm yon viktim pou yon seri de bagay ki rive m nan lavi. Men an menm tan, fòk mwen dakò ke si m ap mennen yon konba, mwen se yon viktim de cyberharcèlement, pa egzanp. Jis, ou konprann? E si m ap mennen yon konba, m ap, dèfwa fòk nou di bagay yo, fòk nou di sa yo ye. E nou se yon sosyete, anpil fwa, ki pa renmen di mo yo. Nou pa renmen di bagay la ye. Yo vyole w, yo vyole w, ou s on viktim, ou s on viktim. Now, ou menm pou kapab avanse, ou pral di tèt ou, mwen pa deside konsidere tèt mwen kòm yon viktim, paske fòk mwen avanse nan lavi m. E jan m t ap di talè a, mwen menm pèsonèlman, sa se mantra pa m, mwen pa deside ap eseye kontwole de bagay ki pase, ke m pa gen kontwòl sou yo ankò. Donk, sèl sa m genyen, se desizyon pa m pou m avanse. Men an menm tan tou, si m deside mwen monte yon asosyasyon, pa egzanp, kisa deskripsyon an ap di? Deskripsyon an ap di, se yon asosyasyon ki la pou ede viktim de tèl evènman, de tèl tip de pwoblèm sosyetal, ou konprann? Se sa. Se sa ke m dakò avèk ou, men an menm tan tou, se sa li ye. E dèfwa, lè nou mete mo yo sou mo yo, li fè ke nou dakò ke pwoblèm nan egziste. Lè de fanm chita, gon gason k pale, fò n tande tou. Paske depi talè m di nou ke nou tou lè de gen rezon. Yeah. Two things can be right at the same time. Two things can be right. Nou tou lè de gen rezon. E kisa w panse de poligami? Poligami pou mwen menm, bon, bon, se dèfwa lè w pa gen okenn bagay pou di sou yon koze tou, fòk ou dakò pa gen okenn bagay pou di sou yon koze. Paske se yon bagay ki kiltirèl yon seri de kote. E m panse ou ka byeze depandaman de ki kote w leve sou koze poligami. Donk mwen menm ki leve an Ayiti kote yo, kote mwen te leve legliz pa egzanp, yo di se yon fanm pou yon gason, mwen ap toujou wè yon fanm pou yon gason, alòske yon lòt moun ki soti petèt yon kote an Afrik nan de espas mizilman, ou konprann? L ap toujou konprann ke li gen dwa a sa. E m pa estime m konnen ase sou kijan sistèm nan fonksyone nan kote li fonksyone yo pou m bay avi m sou li. Wi, men èske paralèlman, m si ke ou gen anpil pwoblèm, si w vle, avèk jan yo trete fanm lan mond oryantal la, oubyen mizilman. Se ankò pa rapò a tradisyon yo tou. Donk, men pa kont, tu te positionnes kont, ou pozisyone w kont sa kanmenm. Poligami. Oubyen w ap kenbe aspè, pa egzanp, gen de moun kòmsi lè gason ap pale, fò fi a fèmen bouch li. Fi a pa gen dwa pou l pale nan nenpòt ki koze. Men se tradisyonèl egalman. Lè m konnen plis, m ap tounen sou sa avè w. Ok. Bon, mwen renmen sa. M panse gen petèt ti bagay nou kapab diskite. Wè, ti pitit sa chaje matirite. Wi, lè m konnen plis, m ap di l, paske kote ke an prive m ka toujou fè yon deba avè w, epi n ap aprann ansanm, men lè ou di yon bagay, fòk ou klè sou sa w ap di a, paske l ap itilize achiv rete. M dakò avè w. Ann avanse. Bon, e there's been a lot of, well, back then, news about you, and I don't know who your team is, where they're like, listen, we're gonna zip this up, we're not gonna do this, we're gonna do this, where it's like now it's just a clean slate. But if you had, si w te gen yon moman, e moman an se kounya, pou pale dirèkteman avèk I don't know, whomever spoke bad of you or tried to tear you down or circulate anything that was negative or untrue about you, what would you say to them? What would I say? Kisa w t ap di yo? Ok, si gen yon moun ki te fè l yon bagay ki mal, jodi a, si w ta gen pou pale avè l, kisa w t ap di l? So, si yon moun te blese w? Moun, blogger, media, te di yon bagay sou ou ki pa t verite, or ki te blese w, or, you know, of malice intent, ok, ou gen yon chans kounye a pou pale avè yo, kisa w ap di yo? M ap gen de repons pou sa. M ap gen yon repons ki konsène m ki pou kont mwen, e m ap gen yon repons ki konsène antouraj mwen. Pèsonèlman, m ap di w mèsi. That's it. Mèsi paske, mèsi. M pa twouve gen lòt mo mwen ka di. Tout eksperyans sa yo, yo fè m vin moun mwen ye a. Donk, mèsi. Mwen jis twouve ke nan kèk lane ankò, too bad for you paske w ap wè ke w te nan wrong side la. Too bad for you paske w ap rann ou kont ke, oh, mwen te eseye kraze yon moun ki te destine a vin sa l dwe vin ye a. E m panse li vrèman, li vrèman on wont, on grand wont pou w nan move kote de l'histoire. Se sa k fè m ap di w mèsi. So, se ou ki pèdi nan istwa. Men aprè, pou kote antouraj mwen, sonje atis yo se de moun a part entière ki gen fanmi. Mwen menm, mwen gen yon, m panse menm jan avèk yon pakèt lòt atis, gon kantite tan w vin gen nan endistri an oubyen sou entènèt, bagay yo vin fè w de mwens an mwen mal. Yo p ap janm sispann fè w mal paske w rete yon moun, men yo vin fè w de mwens an mwen mal paske w kòmanse gen eksperyans, ou kòmanse abitye. Men an menm tan tou, se mwen ki te chwazi atis. Manman m, sè m, frè m, zanmi m, yo pa t chwazi atis. Donk, lè ou di yon bagay jan mwen menm mwen ka pran l epi m pase sou li an, mwen pa ka bay menm garanti an pou de moun ki pwòch mwen e ki renmen m. Donk, li enpòtan si nou kapab gen yon ti konpasyon, petèt pa menm pou atis yo, men jis sonje ke atis yo se de moun ki gen yon fanmi, ki gen yon fanmi k ap gade sa n ap di sou yo sou entènèt la, k ap gade move, move, move imaj n ap mete, k ap gade tout bagay. E moun sa yo pa t chwazi atis. E mwen twouve ke li trè malere pou de moun ki pa t chwazi karyè m pou y ap peye pri karyè m tout au long de ma vie. That's it. That's a beautiful response. Ok, e n ap avanse, e lè a prèske rive sou nou, donk nou gen kèlke minit la, petèt yon dizèn de minit avan d'arive a la konklizyon. E Tafa 2026 rive, e Ay, ay, ay. E ki dispozisyon ou? De nouvo pwojè? De nouvo pwojè. W ap kontan. M ap kontan. Anvan m ale, m ap fè nou siy de kèk bagay. Ok. Ok. W ap kontan. Ok. Toujou la menm oryantasyon. Yes, w ap kontan. Ou pa gen de gwo spektak ki previ? M prevwa fè gwo spektak, m espere m jwenn ase resous pou m fè l jan mwen vle a, men sa nan plan m. Ok. La jeunesse haïtienne, kijan w wè l? M trè fyè de yo, paske dèfwa lè nou kouri kritike jenès ayisyèn nan, nou bliye si se yon gwoup timoun pou anpil nan yo, ki ap viv nan yon peyi ki enstab, ki al lekòl yon semèn sou 8, 2 semèn sou 8 dèfwa, ou konprann, dèfwa mwa pase timoun nan pa janm al lekòl menm. Donk mwen vle di yo mèsi epi felisite yo pou kouraj yo genyen. M ap gade de timoun ki ap enfliyanse nan nivo yo kapab, gen de timoun ki kòmanse fè de bèl kontni, k ap enfòme lòt yo. M kwè nan nou e m renmen nou e m felisite nou paske fas a yon peyi k ap plonje nan labou konsa, nou menm nou gen fòs pou nou kanpe, pou nou jwenn yon ti limyè nan mitan tout fènwa sa. Se pa yon bagay ki fasil e mwen vrèman wè nou kòm de enspirasyon menm pou lavi m. Anpil fwa nou di mwen se enspirasyon nou, mwen ka kanpe tou pou m di jenès sa li se enspirasyon m. Paske lè m gade m wè mwen petèt nan yon espas ki pi safe epi m ta vle yon ti jan parese, dèfwa m panse avèk timoun sa yo ki Ayiti, ki nan de anviwònman ki terib epi ki ap fè sa y ap fè a kanmenm. Mèsi. Èske w kwè l posib oubyen l swetab pou kominote atistik la ta mete tèt yo ansanm pou n degaje yon panse ki reflete opinyon nou tout otou de pwoblèm Ayiti a? Èske w panse se urgent? Èske w panse ke l swetab oubyen èske w panse l pa posib pa rapò atmosfè ki gen antre nou an? C'est urgent et ce n'est pas impossible. Par contre, fòk. Fòk nou pa pran nan pyèj sa ke nou ap pran ladan depi dèzane, kote nou panse responsabilite Leta, se sou do atis yo ke li chita. Donk, le sèl fèt ke atis yo, si yo deside, se yon bagay ki ap trè louwab, sa pa vle di pou otan ke. Bon, alò pa krache sou aspè responsabilite moral ou sitwayèn. Egzakteman. Vwala, responsabilite moral e antanke sitwayen, men sa pa vle di pou otan tou pou nou lage tout chaj peyi a sou do yon moun ki atis, paske atis la rete yon moun ki ap soufri de sitiyasyon peyi a tou nan yon seri de koze. Moun yo vrèman pa konnen nan ki sitiyasyon yon seri de atis ap viv nan peyi etranje. Konprann? Donk, se sa. Se sa. Medam yo kounye a nan endistri a, y ap batay. E m panse ke nan yon moman kote y ap briye, paske anpil album ap lage, anpil konsè, anpil konsè, anpil, you know, just being phenomenal. E gen anpil drama. Sa w ta di medam yo? Kisa w ta di medam yo nan yon moman konsa kote se yo menm ki kenbe e bon, ki kenbe endistri a, ki kenbe. Non, yo pa kenbe endistri a, fò pa egzajere tou, kòman yo kenbe endistri a. Non, men fò pa di sa k pa sa. Ok, pou ane 2025 la, yo kenbe endistri a. Yo enpòtan nan endistri a. Se yo menm ki bokou plis, men yo pa kenbe endistri a. Enben, mesye yo t ap kenbe endistri a for how long? Tout moun kenbe endistri a, se Alix sot fè kanmenm bagay la la, se Magic t ap fè koze. Èske w konprann? Tout moun fè koze. Medam yo fè koze tou. Fò pa rantre nan yon stad de se yo k kenbe koze a pou fon divizyon. Non, sa se sont des faits. Non, sa se opinyon. Sa se opinyon. 2025, medam yo held the industry together. What would you like to say to them? Gade, kenbe la. M nan wout m ap vin jwenn nou. I love it. I just love it. M renmen sa k ap pase a. So, ou panse that the drama is a positive connotation or is it a negative connotation? It can be. Si yo deside itilize l jan yo dwe itilize l. Paske pou kisa mwen m p ap di non a drama, se paske m p ap fè l pou m pa rekonèt ke se yon estrateji li ye, sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la se ke se de aktivite k ap pase depi la nuit des temps, mesye yo toujou ap fè l, pa janm gen okenn pale anpil nan do mesye yo pou y ap fè l. Ou konprann? Donk, poukwa pa pou medam yo pa fè l? Sa se lòt bagay ki genyen. Epi twazyèm bagay ki genyen, se ke si n deside jwe jwèt la, jwe jwèt la epi jwe l byen. Jwe l avèk entelijans, pa jwe l avèk prejije ki genyen o fanm, o fanm dramatik, fanm toujou ap fè drama. Si n ap jwe jwèt la, jwe l byen. Sa vle di men ou menm ou fè chwa pou w pa pran sa kòm chwal batay ou. Ya men fòk gen spektatè tou mezanmi. Fòk gen spektatè. Tafa Malen, li pa kondane toutan kondane. Fòk gen moun ki chita avè popcorn t ap gade. Si nou li nan lèt fen. Si. Monchè, tu aurais dû, ou ta dwe rantre nan politik oubyen nan towa. Men m dakò avè l wi. M dakò avè l. Men ou konn ki pwoblèm nan? E sa k pase mesye yo tou. Pa vre? E avè drama nou bezwen l. Men understand ke business is first. Exactly. Business is first. She got it. You know? Mwen pa dakò bezwen l, Business k ap fèt. Non, so business is first. So, lè gen drama, se lè sa pri a moute, yon pwomotè vle fè yon fèt, you know, avèk mwen menm, avèk Tafa, ki nan bagay, ti pri a moute. Mwen m pa vle tonbe nan lòt bagay, mwen m panse ke efektivman ti piman yo enteresan, tout bagay. Yo enteresan, as long as nou rete dans le respect. Gon epòk piman an te konn bèl. Polemik ka egziste san w pa rantre nan seri de bagay ki pèsonèl, elatriye. Gen de lè l amizan. Paske si m fè yon ti survol pou nou, rapidman, lontan lè polemik t ap fèt, li pa t lan eta sa vre. Depi w tonbe lan Nemours a Siko, te gran polemik. Lè yo di Alcibiade fè poum lan djòl Siko, Siko rele men bon jan van. Bon jan van, fanatik van. Ou konprann? Oubyen di Piki fè yon kanaval, li rele l bibwon, Scorpio k reponn gad jan w rete w rekonèt ou se yon ti bebe. Waw! Èske w konprann? Li te enteresan. Si, li te toujou egziste. Oubyen di Piki fè yon kanaval, li di nou wo, nou wo e n ap toujou wo, Scorpio k di sa pa regade m. Alò, Scorpio di nou rive. Lòt la di sa pa regade m si w kwè ou rive, mwen menm m ap travay pou m toujou pi wo. Oubyen Skacha number one, Tabou Combo di m ap mache a chifon pou m efase nimewo. Tu vois? Donk te toujou gen polemik, men gon kote l pa rive. Men Enben, kisa w panse ke. Jodi a la, si se bèl konpetisyon. Pa egzanp, m di w mwen, m gen de ti. Jan m sot di an, si w ap jwe jwèt la, jwe l byen. Ki amizan. Ki amizan, gen ti echanj ki amizan. Men lè bagay la pèsonèl, non timoun ap site, vi seksyèl ap site, relasyon konjigal ap site, tout bagay ap pale, la sa devyen danjere. E mwen menm mwen denonse l. E se pou sa m t ap di w lòt jou, lè w vin fè m tankou yon nèg ki yon antifeminis, pa ditou, m pa, m twò eklere pou m ta yon antifeminis, epi m twò renmen fanm tou. Oulala. Ou konprann? Oulala. Non, men m twò renmen fanm tou. M twò eklere. Ah, men come on. Men m twò renmen fanm. Mwen m sonje ke depi ke kanaval yo manyen madan Bèto a, alepòk m te lan Radyo Galaksi. M te gen menm pozisyon, m te di ke nou pa ka rive lan yon stad ke nèg la gen yon bagay ki pase nan vi konjigal li pou n mete l sou yon bagay. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di ke tout fòm de bagay sa, se pa de la polémique, c'est de la malpropreté. Il faut vraiment que nou soti nan sa, e mwen menm mwen rete kwè pèsonèlman, avèk tout respè, e se petèt ke on n'a pas compris l'autre jour nan dènye deba nou an, avèk tout respè ke m genyen pou medam yo, E jan m di w li a, sa medam yo ap fè jodi a, se yon konba ki kòmanse depi lèzane 40, depi sou Limann Casimir. Tèlman gen fanm ki sakrifye yo pou nou jwenn sa nou jwenn jodi a. Nou pa dwe divize nan moman sa a. Nou ka fè polemik pou n amize nou, pou n bagay, men l pa dwe osi pèsonèl. M kwè ke sa ap afebli jisteman sa w ap bat lestomak ou jodi a. Ke nou jwenn nan, l ap afebli nou si nou. Mesye, jiska jodi a la, pèmèt mwen site non, m ap gade Vanessa. Men se tris. M dakò. Li kareman tris wi. M dakò, m dakò. M ap gade Vanessa k ap pale de Rutshelle, m ap gade Blondy, kesyon l ap poze Vanessa yo. M ap gade li, li tris, li rive lwen. E mwen rete kwè ke sa peut dégénérer, e m rete kwè ke menm spirityèlman palan, menm mistikman palan, lè nou chita n ap fè tenten konsa, nou tèlman rale move vibe sou nou, n ap wè tout kalite malè ap rive lan endistri a, epi se, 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 paske mwen m kwè nan sa wi, se envizib yo k ap, So, tande, mwen dakò ak sa w di a 100%. Men, which is worse? Airing it out, so if there's gonna be a resolution pou gon rezolisyon, or doing things on the low? You understand what I'm saying? Wi, wi, se si. Because both of them are horrible. Se si. Okay? And mwen menm. Ou konn sa k fè l pi di? Tout medam yo fò menn. E la l pi anraje. Gon jenerasyon fanm la ki pa gen blòf ladann non. Ou alò mesye yo chaje blofè. Chaje blofè. Non, e mwen ki di l, m asime l tou. Lè m di blofè, gen de moun ki trè apwoksimatif. Gen de nèg k ap chante ki chaje lakin. Ban m youn. M pa pral rantre lan sa. Le jou m ap site non yo, m ap site non yo lan konvèsasyon ki sa. Men m jis gen de nèg ki chaje lakin, gen de nèg ki gen limit yo. Natirèlman, mizik kounye a gon libète, ou pa bezwen gon pakèt talan, ou ka fè yon mizik ki pete plafon. Èske w konprann? Donk se pa pou kritike. Mwen wè medam k ap chante la yo, m ap redi li ankò yon fwa. Rive sou Tafa jodi a la. Ou wè lòt jou gon nèg ki mande m yon top 3. M di mwen menm, top 3 pa m nan l ap toujou gen Tafa ladann. Ok, l ap toujou gen Tafa ladann. E Gade Pipo de mon kè m genyen mezanmi. Non men se vre, e tu sais que c'est sincère. L ap toujou gen Tafa ladann. Men m di jodi a, si yon nèg fè yon top 3, yon top 3, ou di Anie Alerte, ou di Rutshelle, ou di Bedjine, pèsonn pa ka goumen avè w. Yo pa goumen avè w. Si w fè yon top 3, ou di Tafa, ou di Tamara Suffren, ou di Shoomy ki t ap chante yè a, pèsonn pa ka goumen avè w. Sa vle di ke moun yo pa menm konprann sa. Sa vle di se pou m di w ke tout medam yo, youn vo lòt, se yon pakèt talan anraje e n gen lontan. Mesye, gen omwen 15 fanm ki konn chante wi la. Du plus connu au moins connu, lè w pran yon chantez tankou Donaldy, lè w pran Alexa. Donaldy ekstraòdinè. Se de moun ekstraòdinè mèt la. Èske w konprann? Donk, lè n antre nan bann bagay ridikil sa, sa vle di medam yo gen twòp fòs, medam yo trè bèl. Ou wè sa w sot di a la? Kenbe endistri yo, medam yo gen pouvwa sa vre. Men yo pap ka kenbe l toutotan yo divize, youn ap chite sou lòt. Men m panse m wè sa Tiko te vle di a wi. Medam yo se yo menm ki te kenbe ane a vre. Ah non men se evidan. Se yo ki te kenbe ane a. Paske 2025 lan. Mal Ayiti, Mal Ayiti, kwè m si w vle. 2025 lan mezanmi, albòm ki soti a. E medam yo k ap mennen. E medam yo k ap mennen. Sa vle di se medam yo ki lan deba yo. E se mizik medam yo k ap jwe toupatou. Dans le Nord, sa vle di tout nèt, Anie Alerte, Tafa, tout moun lòt mizik ou a la kou a, mizik sa. Oh, I love that song. Èske tu comprends? Donk se n ap mennen. So, kisa k solisyon an? Kòm yon fanm ki nan endistri a, kisa w panse solisyon an ye? Apre sa m a mande w. Kisa solisyon an ye? Jwèt yo mete ki la pou pyeje nou an, pran l epi vin met ladan. Ayayay. Ala ti pitit konn pale papa. Pa gen pi bon revanj konsa ke pase sa non. Bon konn son pwoblèm lè w ap resevwa Tafa. Tafa yon jèn timoun li ye lè w pale Tafa ou gen enpresyon w ap pale yon griyo. Ak pase w la. Ou gen enpresyon w ap pale yon griyo tèlman timoun. Son pwoblèm monchè. Ale non. Take control of the game. Non. Non mwen je pense qu'elle a bien répondu. Se evidan ke gen de moun fò n fè trè atansyon ke nou pa pran lan divize pou renye. Exactement. De moun k ap dirije nou pou yo gen kontwòl nou plis. Se pou sa m di, sa ki la ki pou pyeje w la. Se klè, se klè. Elle a raison. Epi dezyèmman tou fò n konprann nou pa oblije zanmi, nou pa oblije, e m pa konnen jan nou di bagay la semèn sa, Betsy, Nou pa oblije tout bagay. Bestie. Bestie, se konsa ke yo di bestie oubyen bestie? Bestie. Ok, ok. Ok, nou pa bezwen tout bagay sa yo, men omwen pou les besoins de la cause. Yeah. Men si w antre nan yon endistri ki deja konsa, ou konprann, paske mesye yo gen pwoblèm nan tou. Mesye yo just pa, men, they don't express themselves. Men se yon pwoblèm de sosyete, li But yeah, but yeah, it happens on the low, and it's always been happening. Li sosyetal, men etan done ke ou menm, ou se yon viktim d'un système, justement, yon sosyete patriyakal, le monde est patriarcal, à mon avis. Exactement. Ok? Ebyen, ou menm ou beaucoup plus vulnérable. Ok, so you think. Tiko, n ap fè lòt emisyon. Listen, no, no, okay. So you think them doing it out loud publicly and the other ones doing it on the low, that makes. Non, je te dis, m konprann sa w ap di a, men je n'ai pas la formule. Men m rete kwè, menm jan talè a lè n t ap fè deba dyaspora, mwen, m pa ka bay solisyon. Se yon solisyon ki pou soti apati de refleksyon plizyè moun. Èske w konprann? Men m rete kwè, menm jan m di w ke m panse ke dyaspora, fò li met tèt li ansanm pou n degaje yon sinèji pa rapò a pwoblèm Ayiti a. Nou pa ka chita tout lajounen n ap tann yo ranje Ayiti pou nou, pou n tounen. Fò nou patisipe. Se menm jan m panse ke fò medam yo rann yo kont ke fò yo pa panse se vre. Tafa sot di yon bagay trè enpòtan la. Li di w ke afòs ke w ap kiltive rezo sosyal, ou vin gen yon sètèn eksperyans ke bagay la fè w mwen mal. Men yo p ap viv byen. Ditou. E l fòseman gache pwodiksyon mizikal yo. L ap gache kreyativite w, l ap gache lapè w, l ap gache rapò avèk lòt moun, elatriye. But you know, it's not just us. It's just you, no, it's just humanity, right? We are desensitized. The more you see on social media, the less, okay, you feel Compassion. Compassionate about anything. Kankou medam nan yo sot touye la, vrèman. I mean, you desensitize. So, se pa just pwoblèm nou kòm Ayisyen. It's Non, men se evidan ke rezo a fè nou dezimanize. Nou tèlman wè krim devan je nou, nou tèlman wè bagay devan je nou, nou tèlman wè atwosite, nou vin devlope, si w vle, kòmsi, pa egzanp, mwen menm, menm mwen menm sa rive. Pa egzanp, m tèlman fokalize sou Larose ki mouri, ok? E m rive yon kote ke m ap pale de atis ki mouri, epi m bliye Joe Jacques te mouri an 2025. M pa gen dwa bliye Joe Jacques ki mouri. Larose. Oubyen lè m ap pale de gwo atis bagay, m bliye Franck Etienne. Nou tèlman ap kotwaye lanmò a tout lajounen, gen de moun ki mouri avan yè la, n gentan bliye yo, paske gentan gen 10 ki mouri k ap fè bwi. Bon, Larose t ap chante depi. Rezo a, se ke nou gon enfòmasyon k ap vin jwenn nou ki tèlman nonbre e ki anpeche nou konsantre nou sou youn an patikilye. Donk, Larose ap chante depi djab te kaporal. Li enpòtan pou n pran ti brek tanzantan. Misyon m se pou m chante, pou m chante. Mwen konnen ou ti jan gen menm tesitu vokal a Larose, ou konn sa? Se vre. Yeah. Ou wè, nou gon nazal ki pa fin defini. Ou menm ou gon bagay nan vwa w, m pa konprann li twòp, non. M pa twò konprann li tou non. Ou pa twò konprann li? E bon, time nou up la wi. E ou konnen, nan chak show, depi nou gon guest, nou gon ti bwat la, e w ap foure men w ladan ti bwat sa, w ap pran youn nan ti papye sa yo. W ap, oh, oh, ou gentan ap gade kesyon. M ap eseye gade, m pa gentan gade. Ou wè fanm? Nou gon kesyon pou ou la. Ban m wè sa kesyon an ye. Kesyon an di, ki yon bagay ke ou ta renmen chanje de tèt ou? De tèt mwen? I'm too nice. M twò nice. Ou twò nice. So what, you wanna be mean? Not necessarily mean, Or you wanna be assertive? Yeah. Yeah. A, ti kesyon sa twò fasil. Ou pran lòt non. Enben, mande, si gon kesyon nan tèt ou, mande kesyon. Pran lòt, pran lòt. Ban m pran zye m. Tout bwòdè a linèt solèy la, m pa wè anyen. Si kesyon easy, just fè youn nan tèt ou, wi, ba li. Si l an anglè. Pale anglè a pou mwen non. Ok. Si w te kapab fè yon retour dans le passé, ki peryòd ou t ap chwazi vizite, revizite e poukisa? Oh. M t ap chwazi revizite yon jou kote m te genyen yon konkou nan legliz mwen. M panse se premye ti konkou m te genyen. M t ap revizite l pou jwa de viv ki te genyen nan chante antanke timoun nan. Gon, kòmsi ou tèlman vag anyen pa anyen pou ou, lè w ap chante lè w se yon timoun, w ap chante paske w jis renmen chante. Ou leve w konn chante, w ap chante nan tout lakou a. M te renmen inosans sa. Inosans. Ou konprann, lè m pa oblije ap kalkile, èske endistri ap renmen sa, èske, se pou sa tanzantan, tanzantan m tounen nan lespri m nan peryòd sa yo pou m ka kreye jan m vle kreye a. M t ap retounen la. Se yon bèl kesyon. Ayiti te manque? Haïti me manque. Haïti me manque. Haïti n'a jamais cessé de me manquer. Dakò, dakò. 7 fevriye 86 ki samèn, anpil moun ap ret tann yon chanjman. E m pa pral di ki mesaj ou, men a lokazyon de tout chanjman swete sa yo, e ki dènye mo ou pou jodi a? Enben, ann goumen. Ann goumen. Fò n dakò nou nan konba. Ann goumen. Ouh, ti pitit sa. Ti kòman. Bon. M pa konn kisa m di non. Enben, se konkli m mande w konkli wi. Oh, ou mande m konkli. Enben, se pa pwofesyonèl non pou yon admirasyon konsa devan atis. E mwen ki konkli show a. Non, men ou pa ka gen tout admirasyon. Paske m toujou di w nou anrejistre tout bagay, men nou pa pale tout koze. Exactement. So until next week Tuesday, see you then. Until then, click like, subscribe, comment, share with your friends, so on and so forth. E, si w ta renmen sipòte show a, ok, sipòte bèl fanm sa, potorik gason sa, e guest tankou Tafa ki vin jwenn nou, make sure you send us an email, let us know ke ou vle lage lajan sou nou kòm Afriken yo konn lage lajan sou dam yo, ou konprann, lè y ap marye, se konsa. Throw the money at us, ok? But until next Tuesday, stay locked in. Nou ta renmen di de twa moun mèsi, de twa blogè. Hello boy, sa k ap fèt cheri moun pa m? Ok, n ap salye Pep News. Tafa Promo. Quatro 250 epi. Bal12. Bal12. Sagesse. Ale, ou sonje tout ou menm, ou gen memwa, ou jèn. All around, all around the world, but all around Haiti. Se sa, epi n ap salye, n ap salye tout ekip studio a. Yes. Wesby, n ap salye direktè a, Robinson. Régine. N ap salye Régine. Sony. Jeremy. Epi technicians nou yo, Antonio and Welmy. Se sa, epi kòm tu l'as dit, Tico, nou raple tout moun ke nou ouvè a sponsor, pour ne pas dire que nou bezwen sponsor, nou ka wè kalite show sa, nou ka wè espas la, nou ka wè dekò la, donk nou wè se pa yon bagay laktis ak dat, se pa yon bagay ou ka vin monte sou li pou vle antre ladann nenpòt kòman. Donk nou still lanse yon apèl pou sponsor yo, vin byen, vin jwenn nou. Vin pwòp. Ou arèt di mo sa. Ou gen lè, ou pa pale kreyòl. Gen lè fò fè silans. Sa yon move jan pou m di l. Vin pwòp la. Sa vle di vin pwòp la. Vin clean. Vin smelling good. Ok. Vin santi bon. Nou rete ouvè a tout sponsor yo. Vin 1804, Black Excellence. Se klè. Nou rete ouvè a tout sponsor yo epi yo kapab kontakte nou e lan nimewo ke nou wè ki pral pase anba live sa. Nou kapab kontakte ekip marketing nan lan nimewo sa ke n ap wè ki pral pase an filigram anba emisyon sa. Nou te kontan avèk nou. Yes. E Tafa, nou te kontan wè w, sensèman, kòm dabitid. M te kontan wè w, m toujou kontan wè w, e m te kontan fè ti pale avè w, Tico. Yes, mèsi paske w te. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Se yon moun ki koud rad sa, non? Non, sa se yon zanmi, but sa se pa mwen li sa. E pa ou menm? Ok. Enben, n ap ret tann pa w yo. Yeah. Se sa. Ou konnen depi m sou sèn, se mwen. Se sa. Ah, ok. Se sa, mèsi Tico Armand, mèsi a toute l'équipe, mesdames, messieurs. Bonne soirée. On se retrouve mardi prochain pour notre prochain numéro. Merci, people loco. Until next time. Yeah. All right, all right, all right. Today we rewind. No filter, no lies. With Tico and People. Every Tuesday at 8 p.m., live on the Clear Shot Studio YouTube channel. Don't miss it.